Nou p ap ben non. Nou pral pase mizik. Ok. Alright. Pa di sa Marvens monchè. Kòman rap la menn? M pa rap papa. Hello hello tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Se Albert Prod ki antre lakay nou. Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke nou ap pran ti tan nou pou nou gade tout videyo sa. Nou gen 3, nou gen 2 nèg la ansanm avèk nou, gon twazyèm nèg la poko rive. E ban m prezante m, mwen menm se Jephte Albertus, mwen e se, m kapab di, moun ki vin ansanm avèk ide sa pou mete yon pòdkas sou pye, yon pòdkas kote ke nou kapab diskite de sijè sosyokiltirèl san ke nou pa antre bagay pou nou pa nou pa nou pa nan pati bay antre politik ladan l, nou rete nan pati sosyokiltirèl, nou pataje de zide, diskite sou de pwoblèm ki ap pase nan sosyete a. E se pou sa nou la, ok. E rapidman m pral pase nèg yo mayikwofòn nan pou yo prezante tèt yo, e si y ap di lòt bagay epi pou n kòmanse ansanm a sijè pou jodi a. N ap kòmanse nan pwent lan la. Oh. Misye gentan lage bonè wi. Ah wi. Yes, mesye sa k gen la, sa k ap fèt. Bon, non pa m se se Richcadet Sainfort. Nèg yo konnen m sou non Richie, ok. So, Richie! Se yon plezi men pou m patisipe jodi an nan podcast lan. But nou kòmanse l trè jèn e m panse ke gen avni e nou gen de bèl sijè ke nou pral elabore ansanm. E m rete kwè ke nou pral enjoy. E bon, m pap di plis, m ap pase sa ak frè a sou kote a. Guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, e non pa m se Roddy Jean Louis. Roddy Jean Louis. Pifò patnè m yo konnen m sou non Forward, ou wè sa m ap vle di w la, epi. Men depi w wè sa w poko fin patnè m nèt. Yeah, so, n ap salye fanatik Jeff yo, fanatik Pod yo, Pod, Albert Pod. Albert Pod, yeah. Albert Pod, yeah. So, nou nan ka la la, jan nou tande l la, nou pral debat sijè sosyokiltirèl, politik pa ladan l. Non, nou pa fè, nou pa nan politik. Nou pa nan politik nou menm. No politik. Epi, good vibe. Yeah, good vibe. Nou lage li la. Yeah, mwen trè kontan, mesye, paske lè mwen te prezante nou e pwojè a, nou te reponn pozitifman. Nòmalman, yon ti istwa tou kout jan, pou sou jan mwen rankontre nou, se pa rapò avèk yon patnè m, e nan foutbòl, n al jwe foutbòl epi nou kwaze, epi nou tou konekte. Malgre nou se, nou t ap jwe nan ekip rival, men amitye a rete la, epi gade jodi a la, nou vin avèk yon pwojè, epi men nou chita la ansanm kote nou pral diskite, donk. Ya, vi a se konsa, nou konekte epi pou n avanse. Just yon ti touch. M pa konn si nou rann nou kont de sa, mesye, men majorite tout bon patnè k ap fèt e nan foutbòl yo kontre. Nan foutbòl la, yon lòt bagay. Yeah, nan foutbòl, sa se yon lòt vibe. Bagay sa se yon lòt vibe, man. Yeah. Sa se yon lòt vibe. Donk, pou n kòmanse ansanm avèk, m kapab di yon youn nan sijè ki ap fè aktyalite sou entènèt la konsènan yon plizyè nèg ki soti Larisi ki pran plezi yo kraze yon bann, al an Afrik, kraze yon ki bann medam afrikèn epi ekspoze yo sou entènèt la. E kòmsi m te ka di w, e menm jan avèk, kouman w te rele nèg sa ankò, nèg te. Nèg, e, mwen kiyès wi. Ah. Patnè tèt kale a wi men. Patnè tèt kale a. Nèg ki ap woule tete la, nèg. Baltaza. Ah, ok. Ok, nou an fè ridikil avè l. Nou pa ka kòmsi nou toulè de gentan mande m la, se la n fè m pase kòm on, fè m pase tankou on pro. Misye konn non l ap fè chich avè l. Wi men, misye konn non men. Ya, donk, e sanse, sof ke bagay Baltaza la li menm li, li son skandal tou, men yon ti jan diferan piske Baltaza li menm se afriken li ye, se nan peyi l li ye, donk se antre nwa ak nwa, but nou konnen pou yon moun soti nan lòt peyi pou ale pou pran yon bann fanm ki nan peyi sa pou ap fè jan de bagay sa ansanm avèl, ekspoze yo sou entènèt la. Yo, gen videyo, m panse ke m ap gen chans lè m ap edit videyo sa pou m pase kèk ti videyo pou moun yo gen yon ide de sa m ap pale a. Gen videyo tout bagay wi. Yeah, gen, oh, gen videyo wi, man. Yeah, gen videyo wi. Misye, Enteresan, misye se mache, l mache ansanm avèk telefòn li. Li mache avèk telefòn li, li filme, li, m pa konn si se yon body camera l genyen. Rankont, tout bagay. Yeah, li rankontre moun yo nan mache, bagay sa yo, epi li pale avè yo, l koze avè yo. Oh. Non, ann kontinye. Yeah. Epi li bay, ok. Anvan m kòmanse tande avi nou sou sijè sa, M ap salye sponsor mwen JL, JL Collection. Nou wè bèl kepi sa nan tèt mwen la, JL 13. Misye se li menm ki fè bèl pwodui sa yo, gen diferan koulè, e l gen mayo tou. Donk, m panse m ap gen chans pou m mete link website misye a nan deskripsyon an pou nou kapab tcheke l, al sipòte l, paske se yon ti jèn ki ap fè efò l ye. Donk, si nou sipòte li, se kòmsi nou te sipòte podcast la tou. Ok? Ya, donk, sa n panse ti mesye, sa n panse, sa n panse? Ki jan nou wè e pou yon moun ki sot nan yon peyi etranje pou l fè yon aksyon konsa nan. Bon, avan tou mwen, kesyon m toujou ap poze tèt mwen menn, se a ki bi? Kòmsi kisa nèg la reflechi, kisa k pase nan may li pou l di bon ok m leve yon maten la, e m pral nan yon peyi ki pa peyi m, epi pou m pran yon valè medam la, epi pou m tonbe kòmsi kraze tout epi pran videyo epi lage. M ta renmen konn kisa k premye pase nan tèt nèg sa, kòmsi èske l gen yon bagay psikolojik kache dèyè l oubyen yo m pa konnen. Èske w gen yon bagay ki yon brenn ki pa byen tache nan tèt ou oubyen m pa konnen yon fil ki dekonekte, ou wè sa m vle di w la? Paske mwen menm antanke gason menn, m pa konn si n konn santi n konsa mesye. Men gen de bagay kòmsi ou tou wè sa ou pa ka ladann wi menn. Wout sa kòmsi w ap gade tèt ou, w ap gade moun ki fè l, ki fè zak la, w ap eseye mete w nan plas ou, pa wè pyès fason ou t ap fit non menn. Pa gen pyès fason ou t ap fit monchè. Kanmenm fòk gon nivo refleksyon fò ta genyen fon Egzakteman monchè. Konsa menn. Paske kisa l ye? Ou mande nan ki objektif? Objektif la m panse li kapab senp. Objektif la li voye yon mesaj klè pou tout moun. Li jis di ke gason ki nan peyi sa yo, m ap jis montre yo ke fanm yo gen nan peyi yo a li pa anyen. Paske kisa l ye? Efò, ou konnen efò, ann pran egzanp Ayiti. Ou konnen efò yon gason ayisyen ap gen pou l fè anvan l mete yon fanm ayisyèn, se yon nèg, anvan l mete yon fanm ayisyèn nan kabann li, e pa menm efò sa yon blan ap fè si l desann Ayiti? So, kèlke pa ou vin sanse fè konprann kòmsi gen yon siperyorite de ras. Jisteman, jisteman. Paske gen pati sa ladann tou. Yeah, bon. E se sa, e se sa w ap wè gen fransè ladann. Se pa, e pa sèl ris li ye, paske yo fè sa anpil. Bon, m plizoumwen dakò avè w sou pwen sa. Paske, kisa l ye? W ap wè gon, sitou nan gran peyi sa yo ke n ap viv la, w ap wè nèg yo, yo twouve ke fanm isit yo yon ti jan twò di pou yo, nan sans ke, paske fanm isit yo ka travay, w ap wè, yon fanm isit, yon fanm isit, li plis ka kraze yon gason ke yon gason kraze l. Yeah, isit la medam yo plizoumwen gon endepandans. Jisteman, jisteman. Pandan ke lè w al nan peyi sa yo. Bon, mwen, bon, bon, san, yeah, m ap tande w, bro. Non, m ap tande w, mèt pale. M anvi di yon bagay klè. So, jan de aksyon sa yo, son travay, m te ka di ke son bagay ke nèg sa yo ap travay, sa fè dè deseni deja. Swit ansanm avèk sou le tan de lesclavagisme. Voilà. Sa di ke si n ap gade byen, si n baze nou sou sa, genyen, yo fè w konprann ke siperyorite dè blan, yo jwe sou plizyè pwen. Nan kisa k fè sa ka repete plizyè fwa e diferan manyè tou? Yo toujou jwe sou sa ki rele bezwen. Bezwen an sa se yonn. Dezyèm nan tou, gen sa ki rele abitid. Gen de bagay sa yo, le pli souvan yo fèt nan yon andwa ke moun yo pa abitye avèk jan de moun sa yo. Ok, jan de nèg blan sa yo toujou lè yo parèt yon kote, sitou nèg yo ki bezwen pwofite vi yo, y ale nan peyi soudevlope yo, a di, non sèlman yo rankontre avèk de fi ki nan bezwen, sa fè yonn. Dezyèmman, y ale sou de fi tou ki anvi fè eksperyans avèk de etranje. Paske depi lè yo fèt, yo toujou wè ke kòman blan ye. Men m ap fè nou konn yon bagay tou, sa se pa sèlman yon blan ki ka fè l. Yon nwa tou ka fè l. Alèz, alèz. Le pli souvan sa konn repete. M pa konn si nou raple nou byen bò lakay nou tankou yon nèg kòmsi ki te nan zòn nan oubyen ki pa t nan zòn nan ki just vini. Bon, nèg la just posede yon machin. Li just posede yon moto, li bote moun nan zòn nan. Oubyen l yon travay ke k ap byen peye l. Brother, ou konprann? Fason l kanpe, fason tout sa yo, ou konprann? Atire tout sa yo. Men kounye a sa k vin ki bay pwoblèm nan se a ki entansyon l ye. Ki entansyon ki kache dèyè sa. Ou konprann? But la nou vin pale sou yon bagay ki vrèman biza e lèd, li pa bon. Yeah. Non, non, kounye a sa k fè l on ti jan lèd la, se par le fait que se yon etranje ki fè l. Ki fè l, Paske si se yon bagay ki fèt lokal, ok, lokal la l ka pase, se yon ti jèn, yon ti flannè, bagay. Pa fòseman, pa fòseman paske yon etranje ki fè l la, non. Men li fè l, li fè l nan move sans. Paske kisa li, repèkisyon an, kisa l vin ye, li vin fè l kòm se yon sòt de swa vanjans oubyen pou l fè mal. Yeah. Paske li use des trucs oubyen des preuves en retour. M pa konn, m pa Paske konn si se li pou ekspoze videyo sou entènèt la. M pa konn si se pou Sa se lòt pwoblèm ki gen. Li ekspoze videyo sou entènèt la. Le fait que li ekspoze videyo sou entènèt la, donk la, li voye yon mesaj klè pou l di ke, yo, medam sa yo, se trene yo ye, ou konprann? E, men, tande, gon lòt bagay kòmsi m t anvi antre ladann. Ant, kòmsi, ann pran egzanp, kòmsi ant gason an avèk, ant gason an ki pral fè zak la, avèk fi a k ap, ann di k ap resevwa sa k pral fèt la. Èske n pa panse kòmsi gon mank dedikasyon kèlke pa ladann tou? Bon, gen mank dedikasyon ladann epi gen Paske lè w ap byen kesyon d'estime de soi ladann tou, paske le fait que nan jan de peyi sa yo, le fait que yo wè blan diferaman. Ann di, nou p ap bay tèt nou manti, tout peyi nwa, lè yon moun blan vin ladann, e pa sèlman nwa ki gen pwoblèm sa. W ale nan peyi ispanik yo, se menm pwoblèm nan. W ale an Azi, se menm pwoblèm nan. Tankou yon chinwaz, yon chinwaz, yo di w chinwaz yo papa, depi yo wè blan papa, yon gason nwa mèt ap pale. Ou konnen, m t ap gade yon pòdkas dènyèman, yon nèg k ap temwanye, yon black ameriken k ap temwanye. Li t ale Filipin. Li marye yon dam, yon Filipin, epi li marye avè l, epi li antre avè l Ozetazini. Epi aprè ke dam nan fin chita, gen rezidans li, tout bagay, li kite misye pou l al rete avèk yon gason blan. Aprè sa, l fè l konprann ke se te, manzè fè, atravè zanmi an komen ke yo genyen, zanmi yo fè misye konnen ke e te objektif manzè sa, pou l te vini jis pou l kapab gen yon gason blan. Paske, kisa l ye? Anpil, se kòmsi m ta di w, si y ap fè yon echèl an tèm datraksyon, sa fanm yo renmen, e kòmsi m ta di w, anpil, bon, m p ap pale de fason jeneral, non, m pa vle tankou ofanse fi ki pral gade videyo sa, paske li pa pou tout moun. Yeah, li pa ka pou tout moun. Toujou gen eksepsyon nan règ la. Donk, e kòmsi m ta di w, yo mete, pou medam yo, yo mete gason blan, Apre sa, ou gen dwa mete gason nwa. Nou gon ti chans nou vin dezyèm pozisyon kanmenm. Apre sa, kisa, apre sa, yo jis mete rès yo. Gen dwa gen ispanik, gen lòt la, yeah. But se gason blan ki on top. Sa vle di, e kòmsi m ta di w on nèg la, si genyen 5 fi yon kote, genyen, ann di genyen 3 gason nwa, 2 gason blan. 2 gason blan sa yo ka bote tou lè 5 fi sa yo sou gason nwa yo. Gen chans, alò. Gen chans. Gen chans paske ou ka jwenn youn ki, ou ka jwenn yon ti eksepsyon ladan. Se jis yon egzanp. Se jis yon egzanp. E gon bagay ki enpòtan, paske istwa, nou just li istwa, nou just li fè a, repèkisyon yo tou, men fò nou eseye poze de kesyon. E m ap gad misye pa kòmsi son nèg kòmsi m te ka di ki gon bote a lekstrèm. Oh, oh! Se la wi. E la w tonbe a. Tande, tande, non, non, tande, tande, tande. Fò tande byen sa m pral di a. Èske nou eseye poze tèt nou kesyon, nan kad li arive fè tout konkerizasyon sa, tankou tout fi sa yo, èske nou pa poze tèt nou kesyon, li fè anpil pwomès tou, anpil fo pwomès tou? Yeah, ap gen sa. Monchè, depi fi a, depi ou nan ti peyi sa yo, depi fi a wè gason blan nan tèt li, menm si nèg la pa ta ouvri bouch li pou l fè l pwomès, li gon esperans, li gon expectation nan tèt li. Otomatikman. Swa nèg la gen lajan, swa nèg k ap vwayaje, oubyen nèg la ka rantre nan peyi kote l t ap viv la ansanm avè l, bagay sa yo. But, ban m fin, kite w fin di sa w pral di a. Non, se yon parantèz m ta pral ouvè, li tankou sou, m pral ouvè parantèz la kòmsi sou afè koulè la menm. Kòmsi m ap kite moun nan apa pou m pran koulè a epi pou m wè si pa gen yon lyezon ant bagay sa yo. Tankou m pa konn si w konn ap swiv sa, men dèfwa m konn ap mande tèt mwen èske bagay rasis sa e pa la l sòti tou. Tankou m pa konn si w konn ap swiv, tankou yo gen dwa mete, yo gen dwa mete diferan bagay la, ann di yo pran de twa boutèy pafen, pa egzanp, plizyè koulè epi gen youn ladan yo ki blan. M pa konn si w konn swiv, a lenstan ou gade yo a kòmsi koulè blan an gentan atire w, li gentan atire w nan yon fason. Tankou jan n pran egzanp lan talè a la, ou wè jan n te pran egzanp lan talè a la, lè misye di mayo a, mayo sou li a leve, leve figi studio a. Egzakteman, egzakteman, sa vle di li gentan bay emisyon an atirans. Se kòmsi ta di w se yon pwogramasyon ki fèt depi ke nou tou piti, pou nou wè ke. Se la, se la, se la m t ap vin ansanm avè w. E se si, nou pa vle, nou, wè, nou pa met konvèsasyon an nan sèl sans la, mete l ni pou fi ni pou gason. Paske, m pral ba w, mesye, m pral di nou bagay ki klè. M si ke nou wè bagay sa, pa bò isit la nan Massachusetts kote m rete a. Nou pa konn wè yon seri de nèg ki gen yon bann standa pou fanm nwa, tankou fò fanm nan ti vant li plat, fòk li gen ti tete doubout, fòk li byen nòmal. Epi nèg sa, yon nèg ou te konn Ayiti, nèg la se a fanm sa yo li te bay, li te vle. Epi pandan nèg la vin isit la, a kisa fanm nan l ap vire a yon blan. Men gwosè blan, blan lèd, blan kouman rele, jis pase sou fanm blanch li a. Ou wè nèg la gade. Kote nèg la te gen dwa yon fanm nwa wè l ap maltrete l, yon fanm ayisyèn l ap maltrete l. Le pli souvan, li pa baze sou paske se yon fanm blanch li ye a tou, non. Li konn plis baze sou yon sòt de bezwen tou. Bon, li kapab bezwen. Men le pli souvan, nèg yo konn, bon, si l te bezwen, nèg la te ka jis pase. Bon, dèfwa ou konn tounen aprè 5 an, 6 an, 7 an, 10 an nèg la still la. Paske bezwen an kisa l ye? Bezwen an se jis si se papye ou vin pran, ou aranje w la, ou konprann, ou fin fè, pran ti papye 2 zan, apre sa, ou fè moun nan siyen 10 zan. Depi ou fin siyen 10 zan, oubyen depi sou 2 zan ou lage kò nan lame, depi ou lage kò nan lame a, bon, yon lòt teknik ankò. Dèyè menm bagay sa n ap di an la, e la pou wè eksperyans lan pral antre an koz la wi. Paske Swiv byen pou wè, si w desann Ayiti a yon blan kounya la, bon byen ke majorite ayisyen fin abitye a blan, men gon epòk si w desann a yon blan, lefèt ke moun yo pa abitye wè bagay konsa aji yo, m gen enpresyon se sa k pouse yo, pouse yo chèche konnen kisa k gen, kisa k gen nan entèl ki fè l, ki fè l jan l ye a menn. So. Paske, gon lòt bagay ankò ki ke anpil moun ap plenyen. Tout, bon, e kòmsi nou tou ret nan sijè ras la. W ap wè gen fanm ayisyèn k ap di w ke gason ayisyen lè yo a yon fanm etranjè, ispanik oubyen yon fanm ki sot ann Azi oubyen yon fanm blanch, e ke yo wè ke nou menm gason ayisyen nou trete medam yo pi byen ke fanm ayisyèn yo. Souvan tande bagay sa a. Non, bon, se yon evidans li ye tou. E li lè de kote. Li evidan vrèman paske. Li lè de kote. Ban m tou fè yon ti, yon ti, yon brèf rapèl. Yon brèf rapèl, yon brèf bagay, kisa li ye. Le pli souvan, ann pran sa, yon egzanp, yon senp egzanp. Gen de bagay ou pral fè premye fwa. Gen de eksperyans ke ou pral fè premye fwa. Sitou moun ki konn sa ou pral fè a, yo toujou bat pou yo fè l byen. Egzakteman, li vin mande kòmsi pou gon seri de jesyon. Meyè de ou menm tou. Egzakteman, gon jesyon fò ap fè. Sa k vin pase? Otomatikman ou gentan konnen ke ou pa nan relasyon ansanm avèk yon yon moun menm kilti avè w, menm kilti avè w, menm san avè w, menm mœurs, menm bagay, tout bagay sa yo frè m, otomatikman ou gentan di konsa, bon, pou m pa parèt lèd, m ap bay le meilleur de mwen menm. Pou m ka moutre ke men kòman gason ayisyen ye, paske le pli souvan tou. Ou pral devann tèt ou byen. Oblije. Egzakteman, epi ou vin gon leson tou, e kòmsi ou tou ap aprann nan sa w ap fè ankò, ou vin gon lòt aprantisaj. Se menm jan li ye tou pou fi yo tou, e pa fòseman pou gason yo. Ajiste yo, ou konprann. Wi, gason, fanm yo, le pli souvan m konn wè gen de bagay m wè fanm yo ap fè pou swadizan ke nèg yo marye ansanm avè yo ki pa menm nasyonalite ansanm avè yo, yo pa fè pou gason ayisyen. Alèz, Menm si yo ta gen plis lajan pase nèg sa. Ann pran egzanp ki senp. E anpil fanm blanch toujou ap plenyen ke gason blan, gason blan pa tolere madanm yo gwo. Tankou, ou fin fè, ou fin fè yon ti bebe la, ou te pran ti pwa, aprè ou fin akouche, ou gen 6 mwa, 1 an pou drop weight ou te genyen an. Otomatik. Sa nan koutim. Non, se koutim yo. Paske yo pa tolere, yo pa tolere l, yo pa tolere l. Si yo leve nan yon fanmi ki swadizan obèz, l ap just ret konsa. Men kòmsi w ap wè, depi nan adolesan, y ap grandi, aprè se fen. Yeah, yeah. Kounye a m pral ba w. E se youn nan bagay ki vin devlope kote ou wè fanm, anpil fanm blanch sa yo ki yon ti jan gon ti pwa anplis la, yo tout ap kouri dèyè gason nwa paske yo di ke nan tout ras ki genyen, nou menm gason nwa se nou ki gen mwens standa. Nan sans ke nou gen mwens egzijans pou fanm nou. Yeah, nou pa konplekse bagay yo. Nou pa konplekse bagay yo. Sitou e estetikman, nan sans ke, ou konprann, nan jan moun nan shape. Dayè nou, ann pa bay manti, anpil, anpil, nou anpil gason nwa, nou renmen, ou konprann, pou fanm nou gen ti chè. Monchè, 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 se yon bagay, m pa, m vin arive konprann bagay sa, sa fè, sa pa two lontan pase sa. Lontan yo te konn ap vann nou, m te konn ap grandi, lè m ap grandi epi, ou konnen sa, le pli souvan Ayisyen yo, yon fanm ki atire yo, sitou nwa an jeneral, m p ap di Ayisyen, nwa an jeneral, yon fanm pou l atire yo, otomatikman, fò fanm sa plen, Plen, ya. Bèl dèyè, kòmsi, ou konprann, fò l nòmal. Bon, li gon nivo pou l ye. Pandan se tan, li pa sipoze depase la limit. Wi, pandan se, men pandan se tan, e pa senpleman depase limit lan non, nan tout film, nan tout seri, fason blan vann li an, yo toujou moutre w pi bèl fanm nan son fanm sexy li ye. Jisteman, paske yo jis gen yon, kouman m te ka di sa, nan m konn nan medsin yo rele sa arketip, but yo jis gen yon sòt de yon pwototip de bote an jeneral. Sa vle di w ap wè, pou gason, son nèg ki wo, nèg la gen six pack, ou konprann, ti pwent, ti pekto, nèg la byen dwat, ou konprann, nèg la pa chetif. Ok, sa se pwototip ke ann di ke majorite fanm renmen. Kounya gen pwototip pou fanm yo tou. Se yon fanm, ou konprann, ti tete l byen kanpe, li byen fen, ti dèyè l yon ti jan soti pa twò gwo, byen nòmal. Donk, ya. Donk se sa w ap wè yo montre nou. Yo vann nou nan fim. Donk ou, m pa konn si n gade fim yo rele Fifty Shades of Grey. Kouman? M pa konnen non, kouman, ah. 50 nuances de Grey. 50, ya, ya, 50 nuances de Grey. Ya, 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 ya. Donk w ap wè de aktè yo, se de moun, w ap wè nèg la, se yon nèg ki, ou konprann. Ya, donk se jis konsa. Donk, pou nou tounen nan deba nèg wès la, nou pa bliye sa, se tout sa yo se te yon ti parantèz ke nou te ouvri. Li nan sans ke nou konnen si jan de bagay sa yo. Nèg yo di m li wè l ap kole wi. Sou Twitch lan. Yeah, m pa konnen. It's alright, it's okay, it's okay. L ap byen pase la, but m pa konnen. It's okay. Nou lwil la, li chache m pa konn, m pa konn, m pa konn sa k pase. Gèlè kote w ye ou pa. Entènèt, non, entènèt li a gen dwa bay pwoblèm tou. Entènèt, tcheke entènèt ou pou wè chache. Tcheke entènèt ou papa. Ou fon ti kout. Ah, ou poze. Kite blag sa. Ya, bon bon. Tcheke tele, tcheke telefòn. Bon bon tou. E li vin sa sèlman. Pase, m pral ban nou egzanp lan, mesye. Mwen ret kwè ke yon gason afriken p ap janm al an Risi pou l pèmèt li pou l fè yon bagay konsa, tankou pou l ap mache kraze yon gwoup de fanm ris, apre sa pou l fè videyo, pou l ekspoze yo sou entènèt, pou montre ke kijan fanm sa yo, m p ap ba w manti, gason nan peyi sa, yo pa t ap kite w viv. Yo t ap elimine w otomatikman. Ban m fè yon ti rale sou sa. Anvan mwen di sa, mwen di m ap bay yon ti anekdòt anvan paske sa te pase bò lakay mwen. Kisa l ye? M raple m byen, lè sa m te gen apeprè 14 an, pral 15 an. Epi gen yon fransè ki vin bò lakay la. Swadizan fransè. Misye menm, misye yon blak li ye. Men se kouzen yon patnè nou. Men misye fransè l pale senpleman. Ou konprann? Dayè lè misye vin nan zòn nan, bon, li poko vwayaje non, bagay li te pèdi, yo te vòlè, men anvan pou voye papye pou li pou l ale, epi, anvan misye nan zòn nan, tout fason ke misye ap pale, konpòteman misye, bon, tout pwojektè fikse sou misye, tout je fikse, menm medam yo. Bon, anvan misye kite zòn nan, bon, se lè misye pral kite, kouzen misye ap etale konbyen fi nan zòn nan misye manje. Misye gentan manje. Tande wi. Moun ou pa ta panse wi. Manman. Moun, granmoun, pèsonaj ki bay, ki bay, ki menm bay misye, ki menm bay misye, ki menm bay misye. Tout moun pran wi. Yeah, ki menm bay misye kòb. Tout moun jwenn. But nan moman sa m te ka di konsa ke entènèt la potko tèlman an vòg pase sa. Gen de bagay ke si menm si misye ta anvi fè l, li pa t ap janm bay. But sou pwen sa, m ap vini. E yon gason, yon jan w di l lan, yon black te ka toujou al an Risi, li fè sa. Tande wi. Li monte moun, li monte moun, li monte moun jan. Ya, paske jan de bagay sa, depi moun pa konn afè w. Wi. Men, kounye a, ki sa ki ka vin ba yon pwoblèm nan sans sa? Se ou fè videyo a. Jisteman. Paske entènèt la, tout moun gen aksè avè l. Ou pral vin poste l. Se lemonn k ap wè l. Men kounye a la, bagay la vin tèlman evolye, pa fòseman, pa di konsa ke paske l blan, li fè sa, li p ap gen repèkisyon sou li, non. Pa di sa. Non, bon. Jiska prezan, Paske se youn nan rezon, paske gen anpil gason afriken ap kòmante sou sa, bagay la kòmanse ap pran lòt anplè la. Paske kisa l ye? Menm podcast sa n ap fè a la, whatever bagay wrong oubyen yon bagay ke n ta oze di, oubyen whatever n ta fè k pa ta sipoze nan plas li, w ap wè kòmsi vin tèlman gen yon atansyon sou li. Yeah, ap gen koupe lage, jisteman, jisteman, yeah, yeah. Ou pral jwenn de kritik, li te mèt te bon oubyen move. Alèz, moun ap fè videyo, moun ap kòmante. So, w ap wè repèkisyon an pral vin sou ou. Misye tou, bon, non sèlman moun yo gentan konn kiyès li ye, yo ka gentan konn non l, paske si l vin nan peyi an, otomatikman, li itilize pyès li, fè tout bagay. E ban m fè w konn yon bagay, e nan moman an la, l vin tèlman frajil, entènèt vin tèlman frajil a nenpòt kèl moman, ke ou ka, si medam sa yo deside yo akize, e pa akize non, yo pote plent. Non sèlman li vyole imaj yo. Non, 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 non sèlman bay otorite lokal yo e entènasyonal tou, otomatikman. Nèg sa, kèlkeswa kote li ye. Ya, misye ka, ou konprann, yo ka fè. Fò n pa minimize sa. Paske pou moman m ap pale avè w la klè, afè ou tande enferyorite tout sa yo, li kòmanse, pou mwen, pou mwen, yon gran pa k fèt nan sans sa. Ki sa k fè sa? Ki sa k pèmèt sa? Ki se entènèt. Paske yon enfòmasyon fèt, yon bagay, yon aksyon fèt jodi, demen tout moun konnen l. E menm jodi an tou, tout moun ka konnen l. Ki diferan pa a yon epòk ke yon bagay fèt, se aprè 1 an, 2, 3 zan ke w vin konnen l. M pral ba w bagay, m pa konn si, gon bagay ki te pase, yon anekdòt m pral ban nou la, yon bagay ki te pase, m pa konn si se nan premye oubyen dezyèm gè mondyal, kote Fransè yo, swa yo te pèdi batay fas a Alman yo, epi fanm fransè yo lage nan e kouche ansanm avèk Alman yo, e fè pitit, fonde fanmi ansanm, fè fwaye ansanm avèk Alman yo. Kounye a, apre yon ti tan, lè bagay sa kòmanse an vòg, anpil fanm fransèz pral ap fè l, gason fransè yo yo fache, paske kanmenm, se, yo, imajine w, yon nèg, e kòmsi m ta di w yon nèg rantre lakay ou, li pran madanm ou, epi fwa yo te gen, se li menm ki gen. Kanmenm, sa revòltan. Sa revòltan. Kounye a yo menm, yo, swa yo te vin revòlte bagay sa yo, epi tout fanm sa yo, yo fè yo koupe cheve yo. Yo fè tout raze cheve yo nèt. Depi se fanm, depi yo te konnen w te nan yon relasyon ansanm avèk yon Alman. Kale l. Kale tèt ou wòz. M ap mete videyo sa nan lè m ap edit videyo a pou nou wè. Kale l wòz. Tout nèt kale l wòz. Kòm yon sòt de, ou konprann, yon sòt de vanjans pou montre ke medam yo, nou pa t sipoze fè jan de bagay sa yo paske, men kòman bagay la ye. Ann di ke nou menm kòm gason ayisyen, nou gen yon devwa pou nou pwoteje tout fanm ayisyèn. E se si nan nenpòt peyi n pase a. Depi yon fanm ayisyèn, nou pa menm bezwen konnen l menm. Di moman ke se ayisyèn li ye, nou gen le devwa pou nou pwoteje l. E pwoteksyon li soti la tou baz mwen. Paske depi yon lòt nasyon ap derespekte yon fanm ki se menm nasyon, menm koulè po ansanm avè w, se kòm se ou menm li derespekte tou. Alèz monchè. Se ou li derespekte. E mwen garanti nou, mwen garanti nou, yon Afriken ki al an Risi, ki fè bagay sa a, menm nan news yo pa t ap gentan kite bagay sa pase, misye t ap, li pa t ap, li pa t ap egziste ankò. Enben, e la kòmsi m santi edikasyon kòmsi yon ti jan banal, paske lè w ap gade nivo peyi yo menn, se pa menm gabari a. Yonn epi se sa k vin bay Ris la e tout pouvwa sa menm, tout pouvwa sa, li konnen l gon peyi ki mye avanse ke pa w la. Nan ki peyi dirèk li pase? E m kwè se Gana. But li pase, misye pase, misye fè plizyè peyi. Oh, ok. Li sot Senegal, al Gana, misye se yon tou, yon tou l ap fè an Afrik. Pasi pa la. Jan Speed sot fè, jan Speed sot fè tou li an Afrik, misye ta fè tou pa l li an Afrik tou baz. Yo. Monchè, Epi pou wè videyo yo menm. Monchè, ban m fè w konn yon bagay. Wè mwen menm, sa k plis ban m, sa k ban m pwoblèm ladan, paske gon kote tou, mwen m gade l sou 2 ang. M pa gen pwoblèm mon nèg ou fè sa w vle, ou avantire, fè sa w vle. But sa k vin yon ti jan deranje a, se lage l la. Se lage l la, jisteman. Itilizasyon kontni yo, ou konprann? E menm si l te ka toujou fè l, li kenbe l pou li. Li kenbe l pou li, monchè. Èske w konprann sa m di w la? But otomatikman ou chwazi pou fè l, pou nou fa, nan sans pou nou fè l mal. Ann pran yon egzanp, tankou jan w wè e videyo black ki ap pran lari bagay sa yo. Nenpòt nèg ki tankou mwen menm, mwen menm pou avi pa m, se ke demwazèl la gen dwa renmen fè sa l ap fè a, but si yon nèg ou fin kraze, epi ou fè videyo, ou lage l, sa se mechanste w ap fè. Du moment ke ou pa t gen konsantman moun nan, se pa yon content ke n ap bay pou n ap kreye, pou n lage sou OnlyFans, pou du moment ke m fè l, se pou m fè mechanste, m sipoze deal ansanm avèk konsekans la. Black di l ap fè paj OnlyFans li wi li menm. Non, ak rezon monchè. Li di li sispèk. Paske si gen talan la, pa gen pyès enterè pou lage l. Bon, bon m klè avèw. Wè sou bagay sa, sou bagay sa frè m, gen sa ki rele w edikasyon. Paske pa gen moun, pa gen nèg la ki gen mennaj yo, oswa gon moun ke yo te an kominikasyon ansanm avè l, an avanti ansanm avè l ke moun nan fè w, premye bagay, moun nan fè w konfyans. Non sèlman l voye l ba ou. Gen nèg yo mechan, gen nèg ki fè l pou vanjans. Gen nèg ki fè l pou vanjans, gen nèg ki fè l tou pou sa. Men gen de pafwa tou, ban m fè nou konnen yon bagay, nan kad demwazèl sa, se yon bagay nou wè ke ki repete, ki fèt, non sèlman ki fin fèt, ki repete, li repete, li repete, li repete, e a diferan moun. E non sèlman ke nou wè, lè sa fèt, nou wè nou plis care pou li, ke li menm li fè l pou pwòp tèt pa l. Èske w konprann sa m di w lan? Paske, si n ap kontwole byen, prèske nenpòt 10 fwa sa fèt. Èske nou konprann? Men li menm, èske li menm li chwazi tou pou l pa fè sa ankò, oubyen pou l konn kiyès la, a kiyès l ap frekante, tout sa yo? Li pa chwazi pou l pa fè l, bon, li di l li remake kòm si pou l jwenn. Li ka benefisye de li. Li ka benefisye de li, se yon paj l ap ouvè epi l ap chèche moun. Li bezwen kandida la, wi. Se, bagay sa, monchè. Ke l pran Li bezwen kandida la. E pa Sendomeng li ap viv? M pa konn kote l ap viv non. Bon, ti konsèy, PIC a, youn nan rap, bèl rapè mwen. Ah, misye, ah, non, degaje l, bon. Misye gen paj kèk jou. Mwen, youn nan konsèy mwen pou demwazèl sa, se degaje w si w konnen w anvi fè yon bagay ki enpòtan, ki seri, ki ka rapòte w, fè l ou fini. Fè l ou fini, ya. Dirèk, paske la, kesyon pa m nan se nan ki enterè. Paske ou pap gen anyen nan sa. Ou pap ganye anyen, anyen, anyen nan sa. Degaje w fè l, si w ap fè l, ou fè l. Si w pa fè l, nan jan l t ap fè l avan, pa gen anyen w ap tire. Si w pa fè l ankò, just deside pa fè sa, ou konprann? Yeah. Donk pou nou move on ansanm avèk koze patnè ris sa ki ap mache kraze medam an Afrik yo, mwen espere ke nan pwochen epizòd ke n ap gen pou podcast la, lè n ap gen pou n reyini la, lè n ap, si n ap gen pou n tounen sou sijè sa, se pale n pral pale de ke yo met misye anba kòd, misye al nan prizon, Enpòtan. Sa t ap vrèman enpòtan. Kanmenm, fòk ta gen konsekans pou bagay sa. Yeah, fòk gon leson. Sa vrèman enpòtan. Yeah, paske, yo. Epi, bon, medam yo, medam, medam, jere tèt nou, medam. Ti konsèy pou medam yo tou. Kòmsi e pa paske ou jwenn yon, kòman m te ka di sa la, gen de bagay kòmsi yo fo, e pa yon po fo ou pral jwenn dèyè l vrèman. Wi. Epi, mwen, ti konsèy mwen pou medam yo tou, kòm yo ka pa pale kreyòl, yo ka tradui l. But, mwen menm, le plus souvent, yo wè twòp, nou gen twòp bagay konsa k pase devan je yo. Wi, men gen twòp egzanp. Souvan nou kwè nan twòp bèl pawòl. Sitou, m pa konn si nèg la te pwomèt. Di l jan l ye a, manti, manti. Wi, pwomèt nou kèk bagay, men jan de bagay sa yo. Kòmsi omwen, menm si w ap pran ladan l, montre m ou fè yon ti analiz dèyè pawòl la. Bon, ok, ann eseye fè yon analiz. Èske n panse ke Ann di ke yon fanm, ok, ann di ke nou te Ayiti la. Èske w panse efò ke youn nan nou ap mete pou nou koze a yon fanm jis pou n arive e al kouche ansanm avè l, èske se menm efò sa yon nèg blan ap gen pou l fè? Jamè monchè. E sa n sot di talè a, I mean, kòmsi e la eksperyans lan vin antre an liy de koz la menn. Donk ya, donk se, kouman rele, se medam yo k pou. Li pral bezwen konnen. Ban m fè w konn yon bagay, yon nèg tankou m te ka pa met tout efò sa a wi, si e sèlman si ke n te gentan konplè, nou gen tout, nou gen lajan, nou gen tout bagay. Ya, ya, sa se yon lòt bagay, sa se yon lòt bagay. Paske se sa m vin di nou an, la vin gon sòt de non sèlman priyorite, kòman l ye ankò? Kòman m te ka di sa? On enterè. Ou konprann? Enterè. Paske yo just fè l, yo just pral fè l, y ap kite w la, yo pral sou blan an. Paske y ap gentan met yon sèl bagay nan tèt yo ke y ap jwenn on bagay. Se la ke yo pi souvan tonbe. Ou konprann? So, se sa. But l ap toujou, bon, m pa, nou mèt kòmanse depi jodi an, pou rive jis kilè sa, but y ap still toujou tonbe nan menm bagay la. Alèz. So, pa gen anyen kòmsi nan sans ke n te ka fè, but mwen se mantalite gason ap toujou rete menm bagay la. Paske kisa k vin pase, gen de bagay yon gason fè, se pa rapò ansanm avèk jan yo wè medam yo vin ap fonksyone de nos jours. Paske, aprè, le plus souvent, kounye a nèg yo plis kanpe sou, yo kanpe sou koze a, koze, kanpe sou bèl pawòl lan, yo plis kanpe sou lajan. Paske yo gentan konnen ke a lajan, yo ka gen tout bagay. Bon, epi poukisa misye an Afrik la ale? Bon, yo te kwè yo di m gon Letoni la ki manke gason lòt bò sa la. Letoni. Wi, yo di m gon peyi la ki rele Letoni ki manke, ki pa gen gason ditou. Non, si l al Letoni l al fè menm bagay la, monchè, li te ka diferan. Paske peyi sa gen dwa diferan. L ale nan yon kote ke l konnen. Letoni sa son peyi blan tou. On peyi blan, nòmal. Bon. On peyi an Ewòp. Èske se sa misye t ap chèche? Nwa menm misye t ap chèche oubyen? L ale kote k pi vilnerab. Egzakteman. Paske bagay la kisa l ye? Nou pa konn wè mesye. Gon bagay, m pa konn si, but m konn tande nèg bò lakay mwen ap di l, menm mwen menm m konn repete l tou. Lè on nèg, menm nan Maurice tou wi nèg yo pran bagay sa. Lè on nèg w ap kouche ansanm avèk on fanm on lòt ras, se kòmsi m ta di w, sitou si se on blan li ye, se vanje n ap vanje laras. Sa vle di misye desann vin vanje. Se kòmsi m ta di w gon gè, on sòt de gè, ou konprann, se yon fason pou l, pou l desann. M pa ba w manti, lè yon moman sa gen anpil, anpil Afriken an Risi tou k al etidye, k al fè tout bagay. Bon, m tande gen lòt bagay tou, yo pran yo pandan wè gen gè ansanm avèk Ikrèn nan tou, yo pran yo foure yo nan lame a san konsantman yo tou, yo fè yo siyen de papye ke yo mete yo ke y ap travay nan de djòb. Yo panse, tankou nèg la gen dwa panse mason l pral travay, epoutan, gade nèg la gade, papye l te siyen pou l antre nan militè. Sa son lòt sijè. Epi, lè gen gè, lè gen gè, kiyès ki nan front line nan, frè? Se ou yo mete wi. Premye ran. Wi, frè. Yo. Nèg k ap resevwa premye ti bagay yo. Ya, men, bon, bon, se gal live sou TikTok la la. Pase ba yo TikTok la, bon, eseye mete TikTok la, ale. Eseye mete. Eseye mete TikTok la anlè. Dezyèm, dezyèm Vrèman enpòtan. Ya, dezyèm sijè nou an la pral sou, bon, se yon kesyon byen senp. Li tou swiv, li tou swiv dezyèm sijè, premye sijè a. Ya, jisteman, jisteman, alèz. E èske nou sibi zak rasis deja? Monchè, afè rasis la menn, m pa konsevwa l menm jan a tout moun non papa. Men pou m, si m ap di w non, konnen manti m ba w. Tankou mwen m just pa pran l jan tout moun pran l lan. E lè m di w m pa pran l, tankou pou mwen menm, on moun, m jije kòmsi pou mwen menm on moun k ap fè rasis, se konprann ou pa konprann sa w ap fè a menn. Se on enbesil dènye level ou ye. Ok. Yeah, paske lè w ap byen gade, e omwen fòk mwen te gon mank, fòk mwen te gon mank pou te fè rasis avè m. Ok. Lè m di on mank lan, kòmsi on, m gen de pye, ou gen de pye. Yeah. M gen je, ou gen je. Jan w wè m nan, e konsa m wè w tou. Ok. So, si se te sèl grenn mwen menm nan ki te sou tè a, ki te diferan, ann di 99 pousan moun wouj oubyen blanch epi grenn moun ki nwa e mwen menm li ye, la m te ka konprann. Bon, mezanmi, m pa konn si l 50 50, men ou ka, jounen jodi a n ka di gen otan moun wouj ke moun nwa. Sa vle di. Wi, paske gon sèten, gon bagay ki ap pale la. E se youn nan rezon ki fè w wè, an parantèz, moun MAGA yo, e blan Etazini sa yo, yo kòmanse ap mande anraje la, paske kisa, ras pa yo a, yo pa peple ase. Egzakteman. E ke yo wè ke. M te wè bagay sa dènyèman vrèman, wi. Imigran, moun nwa, ispanik, moun sa yo, yo ap fè pitit, y ap fè pitit, y ap fè pitit, e ke kantite yo pa rapò avèk, paske yo gade, yo wè ke, pase 50 an, 60, 70 an de sela, Etazini se te yon peyi ki te gen plis moun blan ke tout lòt ras. Tout lòt ras. Men kounye a, li, bagay yo ap balanse. E se sa yo pè, paske, kisa, di moman ke moun ki te minorite yo, yo kòmanse ap vin majorite, gon bann bagay ki ka chanje nan sistèm nan. Yeah, but, e blan yo vrèman. vrèman pa fè. M remake sa, e paske m wè e chyen yo plis renmen menm. Ti chyen, ti, ou pa swiv sa menm? Wi, wi. Bon, mwen, sa yon bagay m remake isit la, plis moun yo kòmsi pa fokis sou afè chyen vin gon valè isit menn, what a di son moun menn. Bagay la se tankou, son sans de tankou selfish, nan sans ke moun nan pa wè li menm ki pral provide, tankou pou l ap okipe yon timoun pandan yon bann ane, ou konprann, e pa gen pyès garanti ke timoun sa, l ap itil yon bagay demen. Paske gen isit kisa ou pa wè kijan bagay la ye, sistèm nan ye. Depi moun nan kòmanse yon ti jan granmoun, yo pouse l nan yon nursing home. Epi yo pase wè w yon fwa pa mwa, si posib, oubyen yo pase wè w nan kèk holiday. Yeah, e se konsa bagay la ye. Bon, monchè, sou sijè bagay rasis sa, so, si n ap gade byen. Èske yo fè l avè w? Kesyon se, èske sa rive w deja ke ou sibi yon ak rasis? Oubyen èske ou gen kapasite pou rekonèt? Paske gon bagay pou nou, paske ke le fè ke nou grandi an Ayiti, e ke nou nan yon peyi nwa, ou konprann, se si ke nou kapab sibi de, e pa paske ou ap viv Ayiti, kote gen moun nwa avè w, ou pa ka sibi diskriminasyon. Ou kapab sibi lòt estil diskriminasyon, men li p ap sou koulè w. Paske majorite moun se menm koulè avè w, ou konprann? Men isit, lè w vin nan yon peyi tankou Etazini oubyen nan nenpòt peyi Lafrans, oswa w ap viv nan Itali, an Itali, oubyen tankou moun Chili, paske yo di m se youn nan peyi ke Ayisyen sibi anpil ak rasis. E dèfwa moun nan gen dwa fè yon blag ansanm avè w, se yon ak rasis li poze, epi ou menm ou pa menm konn. Yo pa menm rann ou kont de sa. Donk èske sa rive w deja bro? Bon, bò kote pa m, so, bon, anvan m elabore, ban m reponn kesyon lan anvan. Pou mwen, m te ka toujou di, yon jès, yon pawòl yon moun di, sa pral depann nan ki kontèks e nan ki sitiyasyon. Le pli souvan, gen de mo moun itilize nan yon sitiyasyon kèlkonk, li konn aji pa emosyon. Paske mwen menm, m plis gade sou sa moun nan pa di, ke sa moun nan di an. Tande? Paske gen yon bagay ki enpòtan nan sa ki rele rasis. Le pli souvan ou wè moun ou wè ki eksprime l lan, pito pa pè l, ke sa ki pa eksprime l, ki still montre w ke li ke li nice. So, nan sans sa, mwen menm, èske mwen jwenn sa deja? Wi, mwen jwenn sa deja. Kòman m reyaji? Bon, mwen pa gen ase enèji m pral gaspiye avèk yon moun ki fè l. Otomatikman, m toujou di yon moun klè, si ke moun nan just fè yon ak oubyen l di yon pawòl, otomatikman ke moun nan pa rive nan yon pwen pou li rive nan sa k rele kontak fizik ansanm avèk mwen menm, se pa enpòtan pou mwen. Èske w konprann wi? Donk pawòl, se kòmsi ta di ke moun nan jis pale nan bouch li, men pawòl yo jis pa gen pyès efè sou ou. Klè, sa vle di ke, sa vle di ke sa k pi enpòtan pou mwen, mwen menm, se mwen menm ankò. Èske w konprann wi? Sa vle di mwen pral degaje yon enèji avèk yon moun ke ki, malerezman gen anpil nan yo tou ki pa konprann sa y ap fè a tou. Men m ap fè w konnen yon bagay. Non, yeah, mank de edikasyon, yeah. E pa paske nou yon gran peyi, sa vle di ke ou gon nivo edikasyon gen. Paske gen anpil moun ki mal edike. Gen moun ki just leve paske yo te wè papa yo, ou menm papa yo, yon zanmi yo ki te, ki swadizan rasis, kòmsi ki swadizan ap di de pwopo. Epi yo tou leve yo fè l konsa tou. Ou konprann? But m ap fè nou konnen yon bagay, si n ap gade sou le plan rasis ke nou aksantye nou plis sou blan, nou konplètman pèdi. Pou m byen di nou klè, pi gwo rasis lan se yon nwa. Bon, kounye a la yo plis pale tankou, an di ke nan ka tankou si w ap pran, tankou gen, m konnen gen an Afrik, an Afrik di Sid, gen sa yo rele tankou xenofobi. Xenofobi a se kòmsi m ta di w, tankou wè nou menm Ayisyen? Èske nou menm Ayisyen nou xenofobik? Ou konn poukisa m kapab di ke Ayisyen pa twò xenofobik? Paske nou renmen etranje. Depi w ap wè, nèg Natcom yo. M pa konnen, kòm m pi gran pase nou, lè nèg Natcom yo ap vin Ayiti, m sonje sa klèman. Nèg Natcom sa yo, yo te baze yo nan zòn Klèsin, tou prè èpòt la. Yo lwe yon ki bann ti kay, epi lè y ap kòmanse, yo te achte ti truck, epi yo mete yon gwo ban dèyè l, epi yo chita bagay sa yo. Ou wè moun sa yo, yo kòmanse, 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 jiskaske yo grandi. Non, pou m byen di w. Epi yo achte Ayitel. Non, bon m fè w konn yon bagay. Yo fè biznis lan byen fasil. Le pli souvan, lè w wè yo konsa, se etid tèren y ap fè. Jisteman. Èske w konprann? Jisteman, but. L ap evalye l. Sa m vle montre w la, se pou jan ke Ayisyen pa t tankou ba yo pyès pwoblèm. Sa ki diferan de yon bann lòt peyi. Paske, ok, ou gen dwa rive w ap wè gen moun ki di w, gen Ayisyen ki pa antann yo avèk Black Ameriken. Paske yo di ke, w ap wè gen menm Black Ameriken, kèk Black Ameriken konn ap pete ke Ayisyen an vin la, e swa li pa tolere l, swa l ap vin pran djòb li, bagay, ou l ap vin jwi tout benefis li, e l ap vin pran ti food stamp li te konn ap jwi a, l ap vin pran Section 8, li te konn ap, m pa konnen bagay sa yo. Donk, yo jis, men w ap toujou jwenn sa. But se plis sou rasis la nou fokis nan sans ke pa rapò avèk blan, m aksantye m sou sa plis paske mwen, jan m te di nou an, se ke Will Design, ale kò w. Ya, mwen jwenn li, le pli souvan, m pa ret sou sa. M pa ret sou sa, e m panse ke sa pi enpòtan, paske pou mwen, m byen di w, m son nèg m tèlman kòmsi m dwòl, m tèlman kòmsi biza nan yon sans, m tankou yon miwa. Ou konprann sa m di w lan? Sa w pwojte a, e l ou reflete. Dirèkteman. Dirèkteman. Sa vle di m tèlman kòmsi otomatikman, enèji ou ban mwen an, e li ou jwenn li an retou. Ou konprann? Sa vle di m pa nèg kòmsi k pral nan flate, m pral nan kòmsi tout sa yo. Mwen, le pli souvan yo konn menm, m konn jwenn moun ki gen pwoblèm ansanm avè m san yo poko menm konnen m, pa rapò ansanm avèk karaktè m, tout sa. Pandan se konsa m ye. Ou konprann? Sa ka rive ou poko konnen m, ou pa konn kiyès mwen ye, otomatikman. So, e sa fè menm nan travay mwen, menm kote, nenpòt kote m ale, si ke m gentan konnen nan milye ke m pral antre a. M konn souvan ale nan de restoran oubyen m konn antre nan restoran, m wè se sèl mwen menm ki nwa nan restoran an. Oh, sa rive m plizyè fwa. Men kisa ki vin pase kounye a nan sans sa? Èske ou panse ke m pral mare poutèt sa? Sa m vin fè a pou m pa fè l? Jamè, monchè. Ditou pa. Ou konprann? M vin fè sa m gen pou m fè a, tèt dwat, e kòb nan pòch mwen, se mwen k ap depanse. Gen de bagay tou, si ke mwen rive se yon tab ke m ap pran, m manje, m fin manje, m leve, m peye, epi m ale. Ale, ya. Ou konprann? Fini. Whatever moun kòmsi ki ta anvi vin sou mwen kounye a, ki ta anvi fè yon ak de kisa k rele rasis lan, sa, non sèlman sa se pwoblèm pa w, si se pale w ap pale, na si ke ou vin antre nan yon kad kòmsi pou w antre nan kontak fizik kounye a la, sa se yon lòt pè de manch. Men mwen menm, nan sans ke pou kesyon sa, m pa tèlman rete sou li, E nou wè sa tou dènye moman sa yo tou. Moun yo jwe avèk bagay sa anpil. E yo tèlman vin modalize rasis nan yon sans. E yo vin menm antre nan kad migratwa pou yo itilize prezidan an tou. Yo jwe li yon lòt sans ke pou yo ka pase fristrasyon yo, tout sa yo. Yeah, yo jwe sou sa anpil. Men, m ka toujou di yon moun ke pi gwo kle pou goumen kont rasis, se inyorans. Ou jis pa, ou jis pa, ou konprann? Ou pa reyaji, men. Ou pa reyaji. Ou jis met nan tèt ou, ou di ke, fè sa w gen pou fè a, e plis ki sa l ye ankò, ki plis enpòtan ankò, se travay sou tèt ou. Yeah, mo yo pa kite mo yo afekte w. Pase, yeah, pè de swa, estime de soi, tout sa yo, tanperans. Ah, sa se vrèman enpòtan. Paske le pli souvan m konn ap gade, gen de reyèl m konn ap gade, de videyo m konn ap gade klèman. Gen moun ki reyaji plizyè fason. Yeah, gen moun ki reyaji plizyè fason. Jan m di mwen menm m p ap reyaji si yon moun fè yon ak vèbal ansanm avè m nan sans sa, gen nèg la ki p ap pran sa nan men w. Yeah, gen nèg, gen nèg ki p ap pran sa nan men w. Gen nèg menm yon senp mo, yon nèg, Pa menm yon senp mo, menm yon senp rega, yon senp rega menm. Ou wè kòman nèg la kòmsi reyaji, se sa k fè li yon ti jan danjere. Vrèman, vrèman danjere nan sans sa. Ann tou pase, Wadji, Wadji e ou menm? Mwen menm, jan Richie di w la, e konsa m apiye l tou menn, paske bagay rasis sa mwen menm, an verite, m pa konprann, kòmsi m pa konprann fèk gen, m pa konprann kòmsi sa moun nan vle pouse dèyè l la. Yeah, mesaj la oubyen ki mesaj la, yeah, li just pa fè sans pou mwen menm. Li just pa fè sans konplètman paske m wè se yon bagay ou pa, se yon kapasite ou pa gen pou mwen menm. Se yon kapasite ou pa gen paske, ann pran yon egzanp, ann pran yon egzanp trè senp. E ann di ke ou nan yon pak, epi ou tankou ou moun nwa, epi gen moun blanch nan pak la tou, right? Epi gon ak rasis ki poze, menm si se pa sou ou egzakteman l fèt, wi, men ou wè ak rasis la. Epi men moun sa, Toutswit aprè, li nan yon difikilte. Li nan yon difikilte kote li pral bezwen èd epi kiyès ki tou pre l la, la ou menm. Ou menm. Kounye a nan tèt pa w, nan tèt pa w, majorite moun kòmsi moun k ap mal reyaji, moun k ap pran l mal la, l ap tou pa okipe moun sa. Sa l pa ta sipoze fè pou mwen menm, li pa ta sipoze fè. Men, m ta renmen konn, m t ap renmen konn kòman moun ki atè a santi l vrèman tou. Ou wè sa m vle di w la? Pandan w fin poze ak la, ou pa t konn si w t ap nan yon sitiyasyon kritik, ou vin bezwen èd yon moun, epi kiyès ki pou ba w èd la, se moun ou poze ak la anvè li menm nan. Kounye a m t ap renmen konn kòman w santi w atè a. Sitiyasyon. Bon, enben kisa? Moun nan, moun nan, moun nan jis pa nan. Le pli souvan konn fè yo konn fè wont sèvi kòlè tou. Men vwala, ki vin koz pou mwen menm, fason w t ap santi w la pou mwen menm, se kòmsi se yon santiman ki pa t vrèman egziste menn. Paske ou pa konn kòman ou pral, ou pa, pa vrèman, pou mwen menm pa vrèman gon refleksyon k ap pase nan tèt moun sa non. E, Richie, gon telefòn la, pran l mwen. E, kounye a m pral eksplike nou yon vye blag yon blan te fè ansanm avè m pandan m t ap fè Uber, man. E, m al pran nèg, m al pran nèg pou m al depoze èpòt, epi, e te peryòd, non, e, Caleb. M pa kwè e te peryòd Nou la n poze. Mouri a non, but, e, ok, m pran nèg la, epi, M di, ok, kounye a m sonje sa k te pase a. Men ni. M al pran l lakay li, m antre, m fin pake nan parking lakay misye, epi lè l fin monte machin nan, m di, oh, you have a nice house. It's a beautiful house. Kounye a misye di m, oh, thank you. Kounye a li wè aksan mwen. Kounye a, apre sa, nou kòmanse konvèsasyon, epi l di m, oh, where are you from? Kounye a m di l, I'm from Haiti. Kounye a, li di, I bet you guys in Haiti don't have those type of house. That's crazy, bro. Epi mwen di, what do you mean? Li al di m, yeah, like those type of, you know, beautiful house, like. Sa vle di ou panse ke otomatik. So yeah, anpil blan isit panse ke moun Ayiti, nou nan mizè, dènye degre. Dènye kri. Nou pa gen aksè a yon bann bagay, telefòn, entènèt, dlo potab, anyen menm. Monchè, M t ap mande misye èske l al Ayiti deja. Ban m fè w konnen, e pa fòt li. Se pa fòt li, non. Yeah, se, Mwen sa fè m ap di w sa, se yon rezon de ignorans. E tou se fòt pa nou tou, fason ke nou vann tèt nou. Yeah. E nou, jan nou vann peyi a tou. Jan nou vann peyi a tou. Yeah, paske Paske, sorry, m ap just fè yon senp ti rale. Yeah, mwen pa. N ap wè, gon bagay la, e dènye moman sa la, e dènye moman sa la ou te vin jere sa. Menm sou Google, le plus souvent, lè w moute, ou tape Ayiti, alepòk, se te vye bagay se menm moute. Bagay nèg, pitit fli yo. Brother, vye bagay nèt ki moute. Bon, m panse ke se dènye moman sa, dènye moman sa m kwè yo te jere bagay sa. Ou konprann? Se ke, e pa fòt li. Yeah. Men, anplis, Fafan. Anpil, anpil tan, yo konn itilize bagay sa yon fason ke pou santi, pou ka fè w santi w mal. Anfòm wi, Dòk, Dòk Caleb, sa k gen la, sa k gen la? Kontinye. Ya. Donk se tankou gon lòt bagay ankò, gon lòt pwen ankò. Lè w monte sou Google, anpil peyi, tankou gwo, gran peyi yo, si w ekri Etazini sou Google, w ap wè se bèl imaj y ap montre w. Yeah. Ou ekri Japon, se menm bagay la. But kou w ekri Ayiti, gon bann ti peyi, kèk peyi an Afrik, depi w ekri peyi sa yo, se kote ki pi mal yo, yo montre w. Yo vann ou, yeah. Yeah, donk, nan sans ke, e m p ap ba w manti, se pa devwa blan yo pou y al chèche e konnen plis. Ok, li ap itil si yo fòme tèt yo, yo edike tèt yo, yo konnen, ok, Ayiti, se pa Pòtoprens sèlman li ye, se pa kote k sal yo sèlman li ye, gen bèl kay, gen bèl lekòl, moun gen aksè a entènèt, moun gen aksè a telefòn, moun al lekòl, moun al nan inivèsite, ou konprann, moun aprann, gen moun ki fòme nan peyi a tou. Donk se pa sèl kote ki, ou konprann, ki pa bon yo sèlman ki genyen. Ou konprann? Donk chak fwa lè w di moun nan ou soti Ayiti, e sitou blan yo, yo gen tandans, yo santi yo mal pou ou, kòmsi, byen ke ok, peyi a gen dwa gen pwoblèm sekirite pa rapò avèk gang, ki pwoblèm gang, tout bagay sa yo, sa se yon reyalite, nou p ap neglije l. Men, nou gen dwa gen pwoblèm an tèm de, m kapab di, jan n ta sipoze ap evolye. Kouman, m bliye tèm nan, wi. Tankou, lè w soti Ayiti, opòtinite. Opòtinite. Ann di ke nou gen yon bann opòtinite ke nou gen dwa pa gen nan peyi nou. Yeah. Ok, donk nou gen dwa chwazi al viv nan lòt peyi pou yon ti kote gen plis opòtinite, men sa pa vle di ke tout moun ki kite Ayiti ki vin viv isit, tout moun sa yo pa t mal. E pa, m pa ka di non. E pa majorite pou m ta di w, yo tou pran, an di 100% moun ki sot Ayiti, se moun yo ki te nan mizè atè nèt. Li pa t janm konsa. Gen moun ki te gen bèl djòb, gen moun ki t ap woule bèl machin, gen moun ki te ret nan bèl kay, gen moun, yo. So, rasis, bagay rasis la menn, li, Yeah. Li rive twò, Donk yo fè rasis la atravè de blag. Yo fè l atravè de vye blag, konprann? Yo gen dwa fè l atravè blag, but se plis sou blag. E le pli souvan, blag yo parèt inofansif, but lè ke ou pran ti rekil epi w ap panse ansanm avèk sa moun nan te di w la, ou di kèt. Yow. Yeah. Son. Yeah, ou vin reflechi, ou vin rann ou kont se yon vye trip ki t ap fèt. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Afè rasis la menm, m just pa konprann kòman yon moun fè deside kòmsi li gad yon moun, li wè moun nan gen menm bagay avè l. Ou gen tèt, m gen tèt. Ou manje, m manje, men kapasite entelèk nou gen dwa pa menm, but sa ka rive m fò nan yon bagay, ou menm ou fò nan yon lòt bagay, men sa pa vle di ke sa w fè a e pa fè m pa ka fè l, monchè. E yo menm panse ke tankou kapasite entèlektyèl nou limite tou. Yo panse sa. Yeah. Larèn. Se sa m di w la, se ke yo grandi, yo grandi. Paske kisa li ye? Rasis lan depi lè, bon, w ap gade pou wè ti bebe. Gade pou wè. Lè l fenk fèt, li pa gen nanm. Li pa gen kòmsi okenn bagay. Yeah, se yon bagay yo aprann moun. Se yon bagay otomatikman ke aprann yo aprann. Yeah, yeah. Yo ap grandi, yo di w, men pa, bon, m pa konnen l mwen menm, se ke w ap wè yo grandi timoun yo konsa isit lan. Yeah, gen kote yo fè sa, yeah. E menm si n ap pran la preuve en est grande, menm an Ayiti. An Ayiti nan sa k rele nivo klas. Yeah. Si vin gon melanj. Sa e pati diskriminasyon, si vin gon ti melanj, e se kounya. Pa rapò ansanm avèk frekantasyon moun ka fè nan dè zandwa kèlkonk, ou konprann, ou ka rankontre yon bèl timoun, ou ka rankontre tout sa yo, jèn jan ka pèmèt ou flate yon moun, men alepòk li pa t janm konsa. Alepòk, otomatikman timoun ap grandi, yo tou di w konsa ke men ki moun pou frekante, e men ki moun tou, e menm ki moun ke ou ka, ou pou renmen tou. E jiska prezan l konsa, jiska prezan tou, li still kòmsi ap. But mwen menm, peryòd m t ap grandi, tankou m te ti jèn, tankou teenager, bagay sa yo, e pwoblèm nou te konn plis konfwonte, se pa rapò avèk lefè ke yon moun pale franse Ayiti, moun nan jis panse ke li gon Li gon kapasite anplis sou. Kapasite entèlijans anplis tout lòt moun ki pa gen kapasite pou yo ka pale franse. Kounya la afè pale franse, depi w pale franse ponyèt ou kase, frè. Bon, bon. Moun sa yo pran. Ya bon wi, bagay yo chanje kounya. Bagay yo chanje. Lontan, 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 lontan li te plis tankou nan sans ke, ok, m pale franse, E m gon avantaj sou ou. Ya, but kounya, lè w pale franse, nèg yo plis wè w efemine. Li pa menm sa menm non, frè. Paske moun, majorite moun ki efemine yo pa pale franse non. M pa konn si nou wè sa, men se moun ki efemine yo, kounya la, yo pa pale franse non, frè m. But tout sa yo antre nan tankou, nan e mank d'edikasyon nan sans ke pale yon lang etranjè pa vle di, ok, li son bon bagay, li son bèl bagay, men li pa vle di, li pa vle di ke ou gen yon bagay anplis ke yon moun. Jamè, monchè, vi a e aprantisaj li ye, men. Ou nan pozisyon, swa w se medsen, ou se yon avoka, ou se yon agwonòm, ou te mèt ton chan sa pa fè w diferan de yon moun ki ap yon machann pate, yon kouman rele. E m panse mindset sa yo nou sipoze kòmanse chanje yo si nou vle fè yon peyi. Ou konprann? Men kesyon m pou nou mesye, èske n panse rasis la rive yon kote l ap pran fen kanmenm? Ah, li poze sa a vre. Pou l pran fen? Yeah, kòmsi Mesye, se lavi. pou nou rive nan yon tan. Mèsi, mèsi pou dife a. Petèt nou gen dwa pa la ankò, men èske n panse nan yon tan kòmsi afè rasis la ap fini? Oubyen si l pa ta fini tou, kòman n panse l, kòman n panse yo te ka fini avè l? Yon bèl kesyon, wi. So, mwen, pou m ka fè yon ti rale sou sa, m panse gen yon moman k ap rive, lè y ap vin, lè kòmsi y ap vin, kòman m te ka di sa, remake ke sirpopilasyon, ou pran sitou isit lan la, n ap gade pou nou wè, alepòk gen de bagay ki pa t konn fèt, nan l ap fèt. Ou gade pou wè timoun, pifò timoun k ap fèt kounya yo, e se youn nan bagay ki fè w enkyè anpil, swadizan ke blan yo oubyen moun ki okipe plas enpòtan isit yo, men ki nan yon klas ki deside tèt yo ke yo menm yo se on top kòmsi se elit. Se elit lan, ke yo wè de jou an jou pou yo wè ke gon jenerasyon k ap vini, jenerasyon sa vrèman diferan pa rapò ansanm avèk lòt lan. Paske kisa l vin ye, se yon jenerasyon miks li vin ye. Yon jenerasyon melanj li vin ye. Paske klèman n ap gade pou nou wè de ane an ane kòmsi gen sa ki rele, alepòk gen de zòn ke w pa t ka vin ladan. Ou pa t ka menm rete ladan. But kounya kòmanse pa gen sa. Ou konprann? Alepòk gen state ke ou pa t ka, ou menm antanke nwa, ou pa t ka menm antre pase ladan. Men kounya l kòmanse pa, kounya kisa li kòmanse, w ap wè l ap diminye avèk katye, vil. Alepòk se te state li te ye. Kounya la, ap vin rive nan yon moman kounya ke y ap vin tèlman enkyè, yo pral vin antre nan sa k rele nan fòs. M pa konn si n gade plizyè fim sou sa non. E kòmsi w ta vle di y ap plis anvi itilize yon mwayen pou yo redui. Pou yo, non sèlman pou yo, yo pa gen pwoblèm y ap redui. E ti kantite k ap rete, ti minimòm k ap rete a, kounye a pral vin kreye sa ki rele yon yerachik. Kèt deba sa ka rive nan yon sijè politik wi. Non, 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 non. Si, m p ap ban manti, si n ap aksantyè nou sou sa, pou nou wè kòman sa, li kòmanse depi kounya. Paske. Pou nou wè, whatever sa k ap fèt kounya la, se ke gon gwoup de moun kounya ki la pou deside. Menm si w pa wè yo, yo just la, yo prezan. E Fafan di konsa, Fafan di konsa li p ap janm fini koz gen blan ki ap fè l, se paske yo itilize li kòm yon fòs. Klè, m di la, m di la se sa l ye. E nou konnen, nou konnen gon videyo m t ap gade, m wè ke gen anpil e m plis gade podcast oubyen moun ki ap fè reyaksyon videyo, e Black American yo anpil. Gen yon kominote blan, yo chwazi fè yon zòn tankou sèl blan ki pou ret la. Yon kominote blan. Blan sèlman ki pou ret la. But alepòk, alepòk li pa t kominote. Li te pi vas. Alepòk li te pi vas. Èske w konprann wi? Men kounye a sa k vin pase, yo vin santi yo ke yo menase nan yon sans. E sa k fè yo pral vin antre pa lafòs, yo pral vin antre kòmsi yo pral sèvi avèk fòs kounye a. Ou konprann? W ap wè pi fò bagay k ap fèt kounye a, lontan yo te konn plis baze yo sou diplomasi, yon fason ke pasifikman pou yo jere sa. But kounye a n ap pral li vrèman, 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 vrèman diferan. Se ke si w pa fè sa kounye a la, otomatikman ke m ap fè sa. Se sa l vin ye. Men koun, Èske n konprann wi? Men mesye, èske solisyon an, èske n panse l ap pozitif ou negatif? Bon, pozisyon, pou mwen bò kote, solisyon. Bò kote pa m, Pou l fini oubyen wi? Pou l fini an, ya. Non, pou mwen, M pa kwè se yon bagay ki ap janm fini li. L ap toujou egziste. Pou mwen l ap negatif pou yo paske kisa l ye? Ever sa w fè, ou p ap janm ka genyen majorite. E n ap toujou pi plis, n ap toujou. Ya, e menm jan m pral e n ap plis ogmante tou, ou konprann? M pral antre nan dosye ki, m pa konn si, gen moun ki pale, m pa prèske tande, bon, gen Haitian American ki pale sou sijè tankou Epstein file la, bay nèg sa, kouman rele? Non, non, gon bagay, non, gon bagay ki rantre ladan, m pral ba w. Nan dosye ke yo lage yo, gen yon pati ki pale de, yo wè ke fanm ki sot Nigeria, se fanm sa yo ki gen plis kapasite pou yo fè pitit anpil. Sa vle di fanm sa yo depi yo ansent, yo pa bezwen, jan w wè isit, fanm gen konplikasyon pou yo ansent, yo oblije sou medikaman pou yo resi ansent avèk pou fè pitit. Fanm sa yo se annik Baton chokola. Baton chokola. Ou annik koupe la gwòs la, fè pitit la. Donk se konsa li ye. Donk yo te vin kòmanse fè etid sou yo, paske m pa konnen, m gen enpresyon nèg sa li te met men l nan tout bagay nan sosyete a nèt. Tout bagay nèt, politik, sosyal, nenpòt. Li te gen enpak, li gen yon enpak anraje. Se sa m t ap pale ansanm avè w lan, se ke w ap wè gen yon gwoup de moun ki kontwole tout bagay. E jiska prezan, ban m fè w konnen yon bagay klè. Sa ka rive se yon bagay ki te just mal pase epi se misye ke nou vin konnen. Men, èske nou eseye poze tèt nou kesyon, konbyen misye genyen kounye a? Bon, sa ladann tou wi. Èske w konprann? Se ke li ka toujou la, li toujou ap fèt. Paske, mesye, bagay sa ale odela de imajinasyon nou menm. Paske gen de bagay kounye a m ap fè nou klè sou li. Kounye a vin gon bagay sitou ansanm ak entènèt la, yo fè w sa yo vle w kwè a, se li menm, se li menm. Yo kapab kontwole, tankou kontwole tout bagay. Yo kontwole sa ke, ou konprann? Tout. Tout, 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 tout ti bagay. Sa w ap gade, ou konprann? Sa w ap tande. Sa k on ti jan sove nou, se vitès enfòmasyon an vin ye kounye a. Yeah. Alepòk, alepòk gen de bagay pou te konnen l, si yon bagay vin fèt la, alepòk lè nèg yo t ap vwayaje sou lalin, se aprè kèlke mwa oubyen aprè kèlke mwa pou l pataje nan tout lemonn antye. But kounye a, ban m fè nou konn bagay. Si m di yon bagay jodi an la, pandan m ap pale avè w la, yon moun jis an Afrik ap gentan konnen l. Nou gen dwa gen moun an Chin k ap gade nou la. Otomatikman, ou konprann? Se ke tout sa yo vin nan men yo. Kontwòl sa yo, ou konprann? Se ke m panse ke y ap itilize l nan sans pa yo. E m panse la sèl fason ke nou menm pou n te ka, pou n te ka, pou n te ka on ti jan soti nan bagay sa, se konprann sistèm yo an, imite l, e fè pwòp pa nou. Sa se mwen menm wi. Bon, sa ap mande anpil tèt ansanm wi, paske m p ap ban nou manti. Sa se mwen menm, paske l ap on ti jan vrèman difisil pou l fèt. Nou menm nwa nou divize anpil. Men li pa enposib. Li pa enposib. Li pa enposib. Non, li pa enposib. Ou konprann? Li pa enposib, but men, ah, yo devan. Bon, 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 m fè on rapèl pou moun ki sou live yo. Mèsi, mèsi anpil. M panse se premye fwa m gen 11 moun nan live mwen. Li te 13 talè a. Yeah. Donk, se byenvni tout moun ki ap gade live sa, byenvni sou Albert Pod, se non sa ke nou bay podcast la. Se yon inisyativ ke mwen menm pran e ke m te prezante ansanm avèk zanmi nou yo, zanmi m yo ki la, e pou nou te fè podcast sa, pou n diskite sou de sijè sosyokiltirèl, byen ke nou di ke nou p ap Nou pa nan sosyo kiltirèl e politik. But li tèlman difisil pou pa touche ti pati politik, pati politik la ladann paske kisa? E nou se jèn, ou konprann, donk kanmenm fòk nou antre ladann. Donk non pa mwen, pou ou menm ki ap gade, non pa m se Jephte. Non pa m se Richie. Wadji. Ok, donk se nou menm ki la, m panse ke n ap eseye fè podcast la on fwa pa semèn. M pa konnen. Sa pral depann de kijan nou wè bagay yo, men si demann n ap lage dat yo tou, n ap lage dat yo, si demann yo vin plis, ok. E n ap raple w tou, si ou menm ou Massachusetts e ke ou ta gen yon sijè ou ta renmen debat, ou ka toujou kontakte nou si gen kesyon tou, ou ka toujou kontakte nou. Abòne tou, abòne. Gen YouTube la, gen Instagram nan, gen TikTok la. Paj YouTube la se Albert Pod, m ap, bon m wè. M ka pataje imaj la la nan. Ya, lage l pou yo, lage l pou yo. Talè, ban m lage sa la. Byen rapid. E m te gentan kòmanse rekòd. Rekòd bagay yo se. Ok, jan nou wè l ekri a, depi nou monte sou YouTube. Thank you, Fafan. Ah, bèl konpliman. Madanm mwen. Oh, no, thank you, thank you. Thank you, madam Jeff. Yeah. Dènye touch la n ap tann ni. Wi, dènye touch la. Ba byen, dènye touch la. Dènye touch studio a n ap tann. Bon, di nou, 10 moun yo ki la, ki kanpe flat la. Jan nou wè m ranje studio la, pou mwen, madanm mwen di gade nou pa fè anyen la. Se jan l vle. Mesye mwen kal voye yon mesaj ban mwen. Ah, pa okipe misye, papa. Manti. E si l deyò a? M pa kwè, l ap rele. L ap rele. Ah, sou gwoup lan l lage l, vakabon. Ok, ok. Yo kal n a reponn ou aprè, frè m. Ok, donk, pou dènye, m kapab di, sijè nou pou aswè a, se nan sans ke, ou panse misye deyò a? Non. Ok. E, nan sans ke, e, Si a fè byen pase a, wi. Ya, ya. Paske, anpil moun ki ap viv Ayiti, yo panse ke depi yon nèg, yon moun ou Etazini, e poukisa, ok, ann mete l sou fòm yon kesyon pito. Poukisa anpil moun Ayiti panse ke afè moun ki ap viv Etazini bon? Pou ki rezon nou panse, nou panse yo panse l konsa? Kisa ki fè sa? Bon. Pou mwen, si m te nan plas yo, m pa t ap panse konsa. Non, kounye a, non. A yon epòk. Ou pa ka di sa. Ou konn poukisa? Paske ou gentan la, ou gentan wè reyalite a. Mwen, a yon epòk, m te konn di l tou. A yon epòk, m te konn di l. Jisteman, jisteman. A yon epòk, m te konn di l, epi sa k vin fè m konprann bagay la, man, se Mèsi, mèsi, man, mèsi, man. Se Sendomeng m te fè 2 zan, man. Epi m di, shit! E gade m kite Ayiti pou yon afè ensekirite, epi m vin la Sendomeng. Pa gen pyès estabilizasyon vrèman, man. Se kòmsi ou toujou depann, alepòk nèg timoun. Lè m di timoun nan, ou depann de yon granmoun. Se moun k ap lonje ba ou. Moun k ap lonje ba ou, yonn. Dezyèmman, ou nan yon peyi etranje kote ke jan n ap pase mizè isit pou n al travay la, e konsa l te ye lòt bò a, pa vrèman gen travay pou yon jenn gason. Epi, alepòk, manman m te gentan isit. Manman m te gentan gen plis ke 2 zan isit. De sa m vle di w, sa vle di, se manman m k ap take care m. E alepòk, m pa menm kwè manman m te gen machin, paske pandan m vin isit lan la, manman m fè efò l achte yon machin. Sa vle di, wè pa gen byen, m vin konprann ke pa gen byen pase nan bagay la ditou. Men, sa moun yo pa konprann, gen byen pase, gen fè efò. Se sa moun yo pa konprann, moun ki Ayiti yo pa konprann nan. Gen byen pase, gen fè efò. Tankou nou menm ki vin la, mesye, m p ap ba n manti, se efò anpil nèg fè. Se efò n ap fè. Nou kòmsi sot nan yon stad, nou pase nan yon stad, men sa pa rele byen pase pou sa. Men kounye a gon lòt bagay. Èske se pa paske nou menm ki nan dyaspora a, nou voye yon fos imaj bay moun yo ki Ayiti a? Paske nan sans m pral ba w, isit ou gen aksè ak tout bagay. Ou ka woule yon bèl machin, ou ka woule yon kay, ou ka woule yon bagay, but Men se la li gen yon bagay ki vin aprè l. Se la le mo foulay la vin ye. Vwala. Ou ka gen bèl kay la, nan sans ke ou achte yon bèl kay, an di ke ou achte yon kay pou 300 mil, 500 mil dola, ou gen dwa ou dòmi ladann pandan 3 jou sèlman, paske fòk ou peye mortgage la. Men ou gentan fè règ videyo a, foto ladan, e ou voye l, ou poste l. Non, se pa sa. Jisteman. Men sa k pwoblèm nan, mesye. Se efò a moun nan pa konprann nan. Tout efò pou li se byen pase pou li menm. Non, vrè kesyon, fò n pa kite kesyon an, fò n pa kouri kite kesyon an, non. Non, nou pa kite l, non. Non, tande m wi, tande m wi. Se sa yo, se tout bagay sa yo ki globe, ki fè moun Ayiti an panse ke w ap byen pase. Ban m fè w konn yon bagay. Men se sa m di w, se efò a. Se efò a. Tankou, ban m pran egzanp lan byen rapid la, tankou Ayiti la, mesye, nou twa la, li t ap difisil pou n gen sa. Jan n ye a la, li t ap difisil paske lè w pran koz kouran, laptop vann chè, kamera. Sof si ou ta fè yon gwo envestisman, se sa m ap vin di w la, ou achte inverter, ou achte dèlko. Ban m fè w konn yon bagay, kisa l ye? Se opòtinite yo ki rann ke moun yo panse konsa. Ok? Paske kisa l ye? Yon moun ou konnen w isi an la, ou konn poukisa w te vwayaje, ou vin nan peyi blan, w ap travay, mòd de vi ke w ap mennen ka toujou diferan avèk fason ke w te ye Ayiti, a nenpòt moun ki Ayiti. Men m pral vin nan yon bagay klè ansanm avèk ou, ki pa diferan tou, si yon moun ka toujou ap viv Ayiti, li gen yon pi bon mòd de vi pase yon moun ki isit nan la. Wi, alèz. Tande? Men, kounye a, se kisa l ye? Se opòtinite, se plis, ki kote ki gen plis opòtinite? Paske isi an la, si w konnen, se kisa l ye? Se konn kisa w pral fè. Se otomatikman ou konn kisa w ap fè, ou konn ki opòtinite ki genyen, ke w pran yo, ou ka toujou, menm si ke sou bank akawont ou pa genyen on dola, men mòd de vi w kòmsi pwouve tankou yon moun ke ki genyen dè milyon. Èske w konprann wi? Ki vin rann ke moun yo panse sa. Men kisa l vin ye? N ap swiv dènye moman sa yo, anpil moun lè yo vwayaje nan Biden yo antre, yo di w konsa yo gon sèl slogan, yo di konsa ke yo wè anba yo. Ok? So, kisa l ye? Se vre, moun nan ka toujou poste machin l ap woule, li ka toujou poste. Non, men anpil fwa, moun sa yo lè yo fèk vini. Paske, ann di yon bagay, lè w fèk vini ak lè w kòmanse chita nan peyi a, se ap de bagay diferan paske lè w fèk vini, ou poko konprann reyalite peyi a, ou poko konn sistèm nan, kijan sistèm nan ye. Men kou w kòmanse chita, ou di, ah! Èske m te gen tò lè m t ap di sa? Paske fason m vin wè l la, paske kisa l vin ye? Ou al vin wè ke otomatikman si w te desann, ou gon moun ki te resevwa w. Ou se granmoun. Kou w kòmanse travay fòk w ap peye bil. Bab ou kòmanse blanch. Èske w pral aksepte rete nan yon kay ke ou gentan konnen de granmoun pa viv nan yon sèl, nan yon kay? Alèz. Nan sa k pase ou pral fè chemen pa w. Ou pral kòmanse travay, kounye a ou pral kòmanse gen bil, ou pral gen yon woutin. So, otomatikman, kounye a ou pral wè bagay yo vrèman, vrèman, vrèman diferan. E li vrèman bon ke opòtinite sa Biden bay lan, si tout moun ki te panse menm jan an, ki te panse alepòk ke dyaspora t ap byen viv lan, yo te jwenn opòtinite pou yo vin gade konsa. Menm si apre sa yo ta tounen, diskou moun sa yo ap diferan. Diskou sa yo ap diferan. Ou konprann? But mwen menm nan sans ke mwen eseye konprann yo, inyorans, yo pa konnen. Ya, men kounye a m pral ba w. Èske se pa fòt pa nou tout dyaspora nan sans ke nou toujou ap fè show off, jan w di foulay la, nan sans ke m achte yon kay, tankou an di ke w achte yon machin. W achte yon machin a ki objektif? Se pou deplase, pou al travay, pou al fè grocery, pou al legliz, pou al regle aktivite w, pou al nan kèk apwentman w genyen, bagay sa yo. Ou pa achte yon machin pou stati w, pou tankou pou ap fè foto, montre w gen bèl machin, w achte yon kay la, w achte kay la pou dòmi. Pou fanmi w, ou konprann, pou stab ou, lè ou konprann, lè nèj la la, ou konnen w gwo kote w. Fò pa twò jeneralize sa w ap di an tou non. Gen nèg ki fè l pou fè wè. Ebyen sa m ap di w. M pa ba w manti, gen anpil nèg sou rezo a ki vann imaj sa trè mal vrèman. Ou voye yon fos pèsepsyon, ou montre ke moun nan, paske ke kisa l ye? Ayiti se yon lòt sistèm. Ayiti, ou gen kay la la, ou posede kay la, ou pa peye kay la, ou pa peye mortgage, pa gen mortgage Ayiti. Sof si ou ret nan yon lokasyon. Menm si ou ret nan yon lokasyon, se pa nou peye. Ou achte yon machin, machin ou posede l, ou pa peye l pa mwa. Ayiti, ou pran asirans si w vle. Asirans sante Ayiti, se pa yon bagay, m pa menm kwè, m pa menm kwè, m pa menm kwè 30 pousan popilasyon ayisyèn nan gen asirans sante. 30 pousan ou bay anpil. Ou konprann? Gon bann bagay man, yo. Imajine w, isit gon se tèlman gen bagay w ap peye pa mwa. Gen bagay, gen bagay k ap soti sou akawont ou pa mwa, ou pa menm, ou pa menm gen, ou pa menm gen ide de li. Klè. E fò l peye. Li pa ka pa peye. E sa k fè yo, ki fè gen de bagay yo pran l otomatikman. Otomatik yo pran l paske sa yo pa konnen yo pou peye yo, se yo k ap pran l pou. Donk imajine w, an di ke on nèg la, w ap travay la, w ap fè on, an di ke w ap fè on 5000 dola pa mwa. Nan 5000 dola sa a, e gade w gade w wè 500 dola sèlman k ret sou akawont ou, e 500 dola sa fòk ou manje. An di ke w ap peye, ou pran machin tou nèf, fò w peye machin nan, fò w peye asirans. Sa pral depan de ki tip machin, an di ke ou s on ti blòdè, ou bezwen woule on bèl, an di, on Camaro. On Chevrolet Camaro. Asirans li pi chè. E machin ap pi chè tou. E sa pral depan de kantite tan w gen, si kredi w potko bon. Sa vle di la, an di ke w ap peye on 600 dola pa mwa. Epi w s on ti jèn, m pa bezwen di w si w nan 24, 25 an, lefè ke w s on ti jèn, asirans yo gentan di, a, misye s on nèg ki pral fè speed. Nou blije chaje l pi wo. Oubyen w fenk vini tou. Oubyen w fenk vini tou. Ou pa gon, ya, ou pa gen yon, kòman, yon record. Lisans ou pa tèlman gen anpil tan. Sa vle di la yo gentan di, ok, ban m koupe l yon 400 dola pou asirans. Ou gentan nan 1000 dola la klè. Jis pou machin nan, wi. Gaz pa ladann. Camaro yo boule gaz, yo 8 silenn, 6 silenn. Gaz pa ladann, sa se youn. San konte lòt depans tankou si machin nan gon pàn bagay sa, ok. Si ou nan yon kay, fòk kontribye ladann. Swa pou peye nan lajan kay la, si se kay yon moun ou rete, oubyen si w al ret nan yon ti chanm nan yon studio, fòk ou peye l. Exactement. Donk kounya la, lè nèg la gen bagay sa yo, ok, ou achte machin nan pou fè tèt ou plezi. Lè w ap woule yon bèl machin, m pa ba w manti, estime de soi w on top. Ou santi w bèl, ou se yon jèn ti gason, w ap woule yon bèl machin, w ap byen pase, ok, se bèl bagay. Men èske w oblije pran, ap plede fè videyo, mete sou stati w, pandan ke videyo mete sou stati a, e pa li ki pwoblèm nan non men. Se jan w ap di l la men. Se jan w ap di l la. Tankou m wè gen yon seri de ti jèn, m pa konn, m pa konn non yo, m pa konn ki nan ki blòk yo ye, nèg sa yo. Men Ayisyen yo ye wi. Y ap flex. Nèg yo se Dodge Challenger yo genyen, se Tesla e modèl X oubyen m pa konnen modèl kisa sa yo genyen, se lòt lòt machin ki kouri a wi, Mustang nèg yo genyen. Epi nèg yo ap di yo menm e yo vin America la, yo k ap byen pase bagay bon lè sa moun nan p ap janm konprann efò w lan monchè. Se modèl de réussite. Gon gon m pa konn gon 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 black ameriken ki rele Doktè Umar Johnson. M pa konn si n konn tande nèg sa men. Misye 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 on on gran entelektyèl li ye bagay sa yo isit. Misye di w ke nou menm nwa, men diferans ant men diferans pa rapò avèk lajan ant on nwa avèk on blan. Nwa, lè l gen lajan, li wè se pou l flex, se pou l achte bèl bagay, pou l montre moun ke l reyisi. Le fè ke ou montre moun ke w reyisi, ok, m gen bèl machin, m gen bèl kay, m gen yon bèl fanm bò kote m, ok, sa se sa ki montre m ke, pou m montre tout moun ke m reyisi, se sa m ap show off. Men blan li menm li diferan. W ap wè blan li menm nan gen dwa se yon li gen dwa se yon milyonè l al ret bò kote w la la baz, lapolis menm ti Toyota Camry l te genyen an. Paske sa a li menm li vin pa anyen pou li, li plis obsede ak pouvwa. Nou menm nwa nou obsede avèk lajan, fè show off, bagay sa yo. Lòt nasyon yo menm yo plis chèche pouvwa. Pouvwa pou kontwole moun, pou kontwole medya. Monchè, monchè, ou konn sa, ou konn sa k plis koz bagay sa? Se fason ke non sèlman yo leve, yo jwenn, paske gen yon diferans lè w pa t genyen, gen de opòtinite ou pa t genyen. Jisteman, gen sa ladann tou. Avèk lè w fèt, ou toujou jwenn opòtinite sa yo. Kisa l vle di? Si n ap swiv byen, gen de bagay, gen de efò pou yon imigran vin isit lan la ka fè, tankou sòt de travay li, fason l ap fè, pou l fè lajan. Gen de blan ki p ap fè l pou ou. Yo fèt la. Otomatikman, tout sa ou pral fè, l ap oblije diferan pa rapò avèk ou menm. Paske ou menm lè w vini, w ap just fè nenpòt bagay pou w ka gen lajan. Yeah, paske fòk Lè m di w nenpòt bagay, lè m di w nenpòt bagay, la pa vye bagay non, tankou w ap fè. Ou gen dwa fè de djòb ki, de djòb kòmsi ke yo menm yo p ap fè. Paske kisa l vin ye? Yo menm yo gen sa, yo konn premye bagay yo gen lakay yo, edikasyon sa yo gentan fè l pou yo, sou lajan. Yo konn sa k rele enpòtans lajan. Yeah, yo konn But plas li. Nou menm pou n ta konn enpòtans lajan, fò n te genyen l, fò n te grandi ladan. Paske, m p ap ba w manti, wè, lajan senpleman l pa fòseman moutre ke bèl bagay materyèl ke w genyen, li fòje karaktè, li fòje pèsonalite tou. Ou konprann? M p ap ba w manti, gade byen pou n wè. N ap plis wè kòmsi yon timoun ki leve nan yon fanmi kòmsi ki gen lajan tout sa yo, w ap wè l ap plis ka gade moun nan je, l ap plis gen yon otorite lakay li ke yon timoun ki leve nan yon fanmi ki pa tèlman gen mwayen, ke sa yo pral ansenye l lan, ke pou l rive nan vi an, fò l enb, fò l fè de seri de bagay, fò l pa gade moun nan je, gen de bagay si l jwenn pou l fè tout sa. Pandansetan, w ap wè edikasyon sa diferan pa rapò avèk yon timoun ki fèt avèk tout opòtinite sa yo. Ya, m dakò sa mò. Mesye, ann angaje kòmantè yo rapidman la. Bon, m kòmanse li ti kòmantè yo pou nou la. Fanfan di konsa, li pa janm fini koz gen blan, ok. Ok, sa son lòt bagay. Madanm ou rele baby rat. Koz anpil, yo nan yo konnen ke yo pa janm rive nivo yo, bay tèt yo kòm sipò. Ok, ok. Fit pou lavi di, si Ayiti te menm yon peyi an vwa devlopman, Jeff te tap yon jwè foutbòl ki rich. Mèsi frè pam! E Stéphanie di ankò, dèfwa e pa fòt yo non, anpil nan nou koupab, nan sans ke nap plede fè show off. Epi Fit pou lavi di Ayiti pa gen okenn opòtinite, li pa konparab a pyès lòt peyi, menm lè w redi ou pa ka atenn objektif ou. Yeah. Epi Stéphanie di, oh, Emirates. Kiyès sa ap di la? L ap di yon moun ap byen pale la. Anpil nwa, anpil nwa santi yo gen bagay pou yo pwouve. Yeah. Sa se yon lòt bagay. Paske ou konnen, tankou ou t ap pale de opòtinite, yon moun imigran, men w ap wè tankou black ameriken yo isit, yo nan yon peyi kote ki gen opòtinite. Malgre sa w ap wè lè yo gen lajan, se achte chèn, achte bagay Gucci. Sa yo fò w pwouve. Ou konprann, w ap chèche. A men, e bon m fè w konn yon bagay. Se la koze, koze e rasis lan met pye an wi. Bon, ok, m p ap itilize le mo rasis. Se la koze kòmsi sibaltèn nan kòmanse a wi. Gon moun ki pantan sou ou la wi. Enferyè a kòmanse. Enferyorite a kòmanse a wi. Paske kisa l vin ye? Otomatikman paske nou vin moutre ke yo gen tout bagay deja. Salut Itania. E se vre yo gen tout bagay vre. Men nou vin tèlman kòmsi vle moutre yo, nou nan yon presipitasyon pou nou moutre yo ke nou kapab. Ou konprann wi? Se vre nou kapab. Men presipitasyon an vin fè n ap fè de bagay ki konplètman, m te ka di konsa, idyo dèfwa. Paske nou vrèman pouse kò nou a lekstrèm. Yeah, nou vann, kòmsi. Paske gen de bagay mwen ap fè, gen de bagay mwen ap fè, li pa senpleman nan mantalite ayisyen, li pa senpleman nan, menm nan black ameriken isit nan la tou. Non, se menm bagay, paske yo menm, menm ki a, pwoblèm ki genyen, se paske, ou menm, yo sibi yon ki bann bagay nan peyi sa, gon bann aksè ke yo pa ba, yo pa t janm ba yo. Se kounye a, an di ke se pandan, m kapab di 50 dènye zane sa yo ke yo menm yo kòmanse ap, ou konprann, okipe de kad nan peyi a, yo kòmanse ap evolye. Imajine w, m sonje te, m pa sonje ki ane l te ye, but nou te gon peryòd, aprè ke yo fin aboli esklavaj Ozetazini, nwa yo te gen kominote pa yo, nèg yo te gen yon vil menm. Vil la te kòmanse ap pran ekspansyon, te gen lekòl, te gen tren, te gen tout bagay. Yon kominote nwa sèlman, blan yo boule l wi. Y ap boule l otomatikman. Yo boule l wi frè. Yo boule l jis pou fè moun yo fè bak wi men. E sa, ou konn sa, se sa k fè, sa dekoupe pawòl ou, ou konn sa m plis pa renmen an tou. Yo tèlman entèlijan, lè y ap fè yon jan de bagay, aksyon konsa, yo pa parèt yo menm non. Yo fè menm pwòp nwa ankò. Jisteman, yo gen fason pou yo jistifye l tout bagay sa. Ou konprann wi? Menm pwòp nwa ankò fè menm bagay la. Men se sa anpil ti peyi ap sibi nan moman sa. Pafwa nou vann efò a mal. Byen ke se yon mantalite black li ye, tankou lè w fin redi goumen, fè efò a men ou pa ka pa selebre l. Ou wè sa m vle di w, tankou ou fè sa la, ou fè sa la, ou konn ki mezi batay ou batay pou gen grenn bagay sa la men. Se ke yo pa konn fason, yo pa konn kijan pou yo selebre l. Ya, ou pa konn kòman pou vann li men. Ya. But kounye a m pral ba w. Èske yon moun ki fin akonpli yon bagay nan vi w, èske selebrasyon pa ta sipoze rete pou ou? Bon, pou mwen, tande, bon, pou mwen, tande. Ann di si pa t gen rezo sosyo, kòman selebrasyon t ap ye? Non, e pa pou rezo sosyo. Ban m klè ansanm avè w. Non, paske rezo a bay pwoblèm nan sans sa. Paske m pa oblije, m pa oblije fè yon videyo pou m montre moun nan kè m kontan pou kè m kontan. Non, ban m fè w konn. E pa lefè ke ou konnen kè m kontan pou w konn, yo, sa pa. Ok, wè, ban m di w yon bagay ki klè. Tout moun gen dwa pou yo selebre fwi travay yo. Egzakteman. Yeah, of course. Èske w konprann wi? Tout moun gen dwa, pa gen parèy kesyon de bagay. Men se kòman, kijan, kijan w ap vann li ke w pral fè l lan. Yeah. Ou konprann? Fò w fè l kòmsi nan yon sans pou pa montre lòt yo ke, ah, monchè, m pati kite w nèt wi, m pa konn sa w ap fè w menm. Jisteman. Monchè, monchè, ban m fè w konn yon bagay. Nou toujou wè sa kòmsi yon awogans, men li pa awogans. Si moun nan chwazi travay pou pwòp tèt pa l, li travay, epa li travay, kòmsi se li menm ki met tèt li deyò tout sa yo, li ka selebre l jan l vle. E li ka menm di de bagay jan l vle. Sa pral depann de awogans li, imilite l tou. Non men. Kounye a la, tande wi, kounye a la, se lè ke ou vize yon bagay. On gwoup de moun. On bagay, yon moun oubyen yon gwoup de moun. Yeah. Pou di konsa ke, oh, paske la pral vin pwouve ke ou pa t janm ap travay pou pwòp tèt pa w. Exactement. Sa vle di ou t ap travay pou pwouve on, pou pwouve kèlke, pou kòmsi on gwoup moun, pou di konsa ke ou menm ou ka fè tou, ou ka fè tèl bagay pou rive tout la. Ki pa t ap janm on pwoblèm. Mezanmi share live la ansanm avèk zanmi nou ok. Se ke, l ap toujou rete on pwoblèm fason ke moun yo konteste sa oubyen selebre siksè yo, fason ke yo fè l lan. Yeah, but mwen nan sans m ap di, ou kapab selebre l nan sans ke ou pa selebre l avèk yon objektif pou ou montre ke. Pou destabilize lòt. Wi, pou destabilize lòt, pou montre moun ou siperyè avè yo. E sa k fè m pa pran plezi tankou si an di ke m al nan yon pwogram la oubyen m al nan yon lòt peyi. An di ke m al an vakans. M al an vakans Dubai. Ok? Si m al an vakans Dubai, se yon eksperyans pèsonèl m al fè nan dezè a, ou konprann? Mwen menm pèsonèlman, m pa pran, m gen dwa fè videyo, y ap ret nan telefòn mwen pou mwen. Ok, ou menm. Si mwen se yon content creator, sa ki diferan, m gen dwa pataje l avèk kominote mwen. Ok, m di ok, sa, m gon paj Instagram pou sa espesyalman. Men ou jis mete l sou stati w pou montre, konprann, konprann, se pa mwen, se yo, ou gen ti slogan w ap voye, w ap bay kòman rele. Ou konprann, jis pou montre moun nan yon sòt de validasyon. Ki sa m sot di w la, ki pa janm yon pwoblèm pou selebre l, men kijan w fè l lan, èske fason w pral fè l lan k pral yon ti jan parèt fè l parèt mal. Sa pou mwen menm, m panse kòmsi, wè jan n ap fè diskisyon an la, sa e sa n panse de moun ki panse n ap byen pase, men se vrè, vrè, vrè repons lan m panse yo ta ka ba nou l wi. Ki panse n ap byen pase? Vrè repons lan, m panse kòmsi. Tankou moun nan gen dwa pa konn reyalite w. Ya, li pa konn reyalite w, e li pou ta mande. Paske, kisa w panse w fè m? Non, men se sa m vin di w lan, yo baze sou sa ke w poste, sou sa ke Wi, sa avan tou. Paske li pa viv ansanm avè w vre. Ya, sa avan tou, men m panse kòmsi pou ta jwenn yon gwoup moun konsa epi w di l, kisa k fè w panse ke m ap byen pase? M ta renmen, m t ap renmen konn repons moun sa a. Non, l ap reponn ou klè wi. L ap toujou di w konsa ke si w te konn abitye poste bagay ke tout tan w ap soti, w ap woule bèl machin, w ap fè tout bagay sa yo. Se sou sa l pral baze pou l di w sa wi. Kounye a, si moun sa te gen opòtinite pou l avè w chak jou, pou l konn kisa, kisa w sibi, kisa w manje, ki strès ou, ki tout bagay yo, èske l t ap janm oze pou l di w yon bagay konsa? Ditou pa. Ou konprann? Se kounye a, se fason ke nou menm nou vann li an. Se fason kòmsi nou menm nou, nou ba, mwen, jiska prezan, m pa kont yon nèg non. M pa kont kèlkeswa nèg. Yon nèg wè w antre nan yon mezon, ou lwe yon machin pou 2, 3 jounen, epi ou pòs li, swadizan se pou ou, m pa kont li, m pa kont sa. Ann pran egzanp yon nèg tankou Janmsotba. Ok? Milyonè a. Ya, yon nèg tankou w ap wè gen e opinyon yo yon ti jan gon yon sòt de divizyon. Gen moun ki twouve ke se yon nèg ki awogan, se yon nèg ki ap fè show off, show, montre moun sa l genyen. Epi gen moun tou, se yon sòt de, yo wè l tankou yon modèl, modèl de réussite. Ok, tankou moun nan wè ke, oh, m ta renmen menm jan avèk Janmsotba, ou konprann, se yon nèg ki travay pou l rive kote l ye a, ou konprann. But gen moun tou ki wè l de fason negatif, se yon nèg ki flashy, se yon nèg ki ap fè show off, se yon nèg ki ap fè foulay. Pou sa, mwen, kesyon m toujou poze tèt mwen, poukisa w pral di nèg la awogan? Poukisa w pral di nèg la? Ok, wè jan de pwopo sa yo lè w di yon moun. E m pa ba w manti, nou menm Ayisyen, nou pa renmen moun ki awogan non. Tande non, tande. Oh, men jan de pwopo sa yo pou di yon moun li, se si e sèlman si ke w te ede moun sa. Yeah, yeah. Ou te ede moun sa pou rive kote li ye a. M pral pran yon lòt egzanp, yon egzanp ki senp. Jamè nou pa t janm konn, nou pa t janm konn misye. Ann gade Duckens Nazon. Ok. Duckens Nazon. Tout Ayisyen met nan tèt yo kòmsi ke. Depi w di seleksyon nasyonal, se Nazon. Se Nazon. E ke pou yo se seleksyon nasyonal la ki bay, ki mete Nazon nan nivo, tankou nan foutbòl la, nivo sa l ye jodi a, se gras a seleksyon nasyonal la, paske si l pa t ap jwe nan seleksyon nasyonal la, li pa t ap gen tout zye sa sou li. Imajine w, m kwè Ayiti gen plis ke 12 milyon moun. 12 milyon moun sa, m kapab di 10 milyon moun ladan l konn Nazon. Konn Nazon. Ok? Yo konn kiyès ki Duckens Nazon an. Donk, e pa rapò avèk Duckens, avèk seleksyon nasyonal la ke l ap jwe avèk lòt ekip entènasyonal, donk li vin gen kamera branche sou li. Donk, bagay, w ap wè ke gen de bagay li te konn ap di. Ayisyen tou rele dèyè l, yo gentan tou soti pou lapide l. Paske yo jis, yo twouve ke, ok, nou fè tout pakou sa ansanm avè w, nou mete w kote w ye a la, kounye a, ou gen lagwos tèt, ou konprann, ou vin awogan kounye a, ou konprann. Mwen, se, mwen nan kesyon de Duckens Nazon n ap pale a la, se ke, si ke nou aksantye nou sou sa ki ban m plis pwoblèm nan sans, nan stil sa, se lè nèg yo vin pran sa pou kreye yon klan e pou yo fè tèt yo pase kòm mèt e senyè nan seleksyon. Oh yeah. Ou konprann? E pa sèlman nan seleksyon non. Nan whatever sa li ye. Yeah, le fè ke w se chouchou pèp la. Le fè ke moun aksepte w jan w ye a epi ou menm ou vin itilize l yon lòt fason. Mwen menm, si nou gade byen, whatever sa li ye, si nou pap nan ipokrizi. Ou konprann? Gen de bagay klèman, si yon moun te kòmanse vann li, okòmansman misye te konn, se te yon nèg ki te konn bay tout sa l konnen, tout sa l genyen pou seleksyon an. Men, lè n rive nan yon nivo ke pou nou wè ke nèg la pa kapab ankò. Yeah, fòk nou ka lage l. Fò n ka lage l jan n vle. E li menm tou sipoze aksepte l. Non, non, li pa konprann sa pou li menm. Paske nan tèt pa l, se kòmsi m te ka di w, e pa rapò avèk tout sa m fè ansanm avèk seleksyon an, pou kounye a. Non, pa e kesyon de bagay. Se sa k fè l rele seleksyon. Li pa pou yon moun. Li pou yon nasyon. Èske w konprann sa m di w la? Se pwoblèm sa yo gen. Fòk gon pasasyon de jenerasyon, de jenerasyon. Frè, ou pa la pou lontan. Lè w pa kapab ankò, fòk ka pase yon lòt. Epi, bon, yon lòt kesyon ankò, mesye. Nou pa twouve ke nan nenpòt domèn Ayiti a, nan nenpòt domèn, ke l mizikal, ke l politik, ke l foutbòl, ke l nèt la ap kole, ke l foutbòl, pyès kote nou pa kreye pepinyè. Se pa fòt nou. Sa vle di, tankou, w ap wè isit Etazini, w ap wè Dr. Dre, nèg sa yo, 50 Cent, nèg sa yo te gon peryòd yo te rapè bagay sa yo, epi yo kreye label, yo vin pran, ap vin pran nouvo atis, ti jèn atis, ede w rekonèt lòt bagay. Paske yo pase pa la, yo konn sa l ye. Menm. Men se pwoblèm nan, èske nou, fò nou admèt a tèt nou, kote w pral fè l? Gade n gen, gade n gen yon ki bann gwo atis la mesye. Kote a se yon Konbyen, konbyen moun? Ki mwayen, men. Ki mwayen, ki jan n pral fè l? Ki jan n pral fè l, paske. Paske m p ap ban n manti, nou nan yon peyi, peyi an, olye peyi an kenbe nou, se pouse l ap pouse nou. E pa, m p ap pale de peyi, yon gouvènman. Non, men talan la, talan yo la. Oh, li la, klè, li la, klè. Èske ou konprann? Men m pa fò, mwen kounye a. Non, men m ap pale an tèm de opòtinite. Tankou, ann di ke m nan pozisyon la, ann di ke, ok, m vin, m pran inisyativ podcast sa la. Epi, m kòmanse fè siksè ansanm avè l. 10 an, 15 an, epi m gen yon lòt ti jèn ki ka fè menm travay m ap fè a, olye ke mwen pran l pou m mete l bò kote m pou m fè l vin kontinye sa m t ap fè a, m jis vle, malgre mwen sou beki, malgre, gade, tansyon, stroke fin jete m, m oblije ap vin la, menm si m pa ka pale, bouch mwen vire dèyè, m ap redi pale. Se youn nan bagay k ap kraze Ayiti nan moman n ap pale a la. Serye mesye. Wè map ban nou banm ban nou anekdòt. Pa fè pipinyè a. Non nan bagay sa sa Jeff di an. Banm banm ban nou yon ti senp istwa. M sonje yon lè map soti Repiblik Dominikèn pou m antre pou m antre Ayiti. Men m pase pa Wanament. Nan lè m rive sou fwontyè lan, epi m gentan fin tcheke e soti sou bò dominiken pou m rive bò ayisyen yo. Mwen rive sou kès lan, nòmalman lè w pase nan dwàn nan, ou gen yon M kwè ou gen yon 500 goud pou bay. Yeah, yon 250 goud, 500. Yon 250 goud m kwè li ye, pou bay, pou ka, pou ka tcheke. Men lè m rive, mwen wè yon, bon, èske m ka oze di pèsonaj? Paske lè w di pèsonaj, ou pale de yon moun de 45, 45, 50 an maybe, petèt, ou konprann? Misye, m jwenn yon granmoun. M ba li paspò m. M ba li lajan an. Monchè, misye fè prèske nenpòt 30 minit kan ap vire paspò a, tounen paspò a, li pa janm ka wè ki bò. Ki pwoblèm li, se ke li pa wè byen. Sa vle di, si yon moun konsa, nan yon peyi kòmsi ki nòmal, k ap fonksyone, ou pa ta sipoze ap okipe yon pòs kèlkonk konsa. Èske ou konprann? On pòs enpòtan konsa. Pandan se tan w ap fè m pèdi yon tan, mwen m kanpe, pandan se tan m te ka fè nenpòt bagay. Nou back wi, nou back wi la, sou TikTok la, nou back. Yeah. So, se sou pwen sa ki fè ke mwen di ke bagay sa vin fè Ayiti anpil mal. N ap gade nan pi fò biwo leta, nan pi gwo pòs nan leta, se de moun ki gentan blanchi de granmoun. Paske ki sa k fè sa? Yo kanpe sou yon sèl lojik. Fè kòb. E pa senpleman fè kòb. Yo di w ke, yo di w ke toutotan ke moun nan gen cheve blanch, li gen plis eksperyans. Y ap di w pou gen eksperyans, pandansetan yo p ap ba w travay pou ka gen eksperyans lan. Sa vle di, yon timoun ki fenk fini lekòl, otomatikman ka al chèche yon djòb, yo mande l nenpòt 2 zan eksperyans. Pandan se tan 2 zan eksperyans, 2 zan eksperyans sa timoun nan te nan lekòl, te lekòl. Èske w konprann? Sa vle di yo fè yon fason ke tout fason sa pou yo bloke w. E yo vin enplante yon bagay nan tèt ou tou ki fè jenerasyon sa, jenerasyon pase, jenerasyon k ap vini ap toujou tonbe nan menm pwoblèm nan. Paske kisa l vin ye? Si n ap pran sou le plan espòtif, yo toujou mete nan tèt ou ke deyò pi bon, deyò gen plis opòtinite. E se youn nan rezon ki fè nou wè dè deseni n ap sibi de bagay sa. Menm nan polis lan sa rive, si yo vwayaje avèk yon gwoup de moun, oubyen yon gwoup de jwè, oubyen yon gwoup de polisye, Epi li fò e difisil pou yon de twa pa rete ladan. Pou tout tounen, li fò difisil pou tout tounen. Sa vle di ke la, si ke n ap pale, se yon bagay mesye k ale, k ale odela. E li p ap chanje jodi pou demen non. Non, sa sa di ke mwen, mwen, m ap, nou te di konsa klèman nou p ap pale de politik mesye. Whatever, jan l vire tounen, tounen, l ap rive ladan, l ap rive ladan kanmenm, l ap rive ladan kanmenm. Tout bagay yo liye. Sa vle di ke se yon bagay ke si pa gen volonte, m panse ke p ap gen tout sa ke n ap pale a la. L ap toujou nan tèt nou. N ap toujou, n ap toujou chita la, n ap repete l chak jou. N ap toujou wè l kòmsi li nesesè, li nesesè, men. Ya, n ap toujou di menm bagay la. N ap vin la, n ap repete l, nou repete l, nou repete l, nou repete l. E m panse ke se pa premye moun k ap, e nou pa premye moun k ap pale de bagay sa. Pou wikenn pwochen, pou lè n ap gen podcast sa la, m panse m ap, m gen yon patnè m ki, m se yon mizisyen li ye, misye rele Berman, m ap wè kijan m kapab genyen l dimanch pwochen la. Paske misye nan sektè mizikal ayisyèn nan, misye mizisyen li, bagay sa yo, misye konn avèk nèg e moun Kadilak yo, bagay sa yo, jwe avè yo anpil. Ya, bagay, m panse misye ka vin la, nou vin bonbade l ak kesyon, paske misye plis konprann sistèm sistèm nan pase nou, ou konprann, paske gen yo, gen anpil bagay. Ah, gen nèg nou bouke wè yo nan figi moun, man. Oh, w ap di gen nèg, e pa Dadou Janba ki minis espòtif pi rèd? Wi, eben sa m pral ba w. E, mesye, on nèg tankou Arly Larivière, nou panse Arly Larivière, lè l pran retrèt li, l ap tou kraze Nu Look oubyen ap gon lòt chantè, ap gon lòt lig vokal? M panse si t ap gon lòt chantè, nou te sipoze wè l depi kounya. Ya, paske fòk gon pasasyon k fèt. Fòk gon pasasyon k fèt. Bagay sa, mesye. But, Tankou w al wè T-Vice. Se sof kreyòl la, wi. Pou T-Vice tou disparèt. Tankou w ap wè on ta de djaz. M panse se sèl, e pa, kouman rele gwoup Okap la? Tropicana? Sèl Tropicana ki gen lè fon ti jan. Zenglen tou ki te konn travay konsa. Paske n ap pale de n ap pale de pepit oubyen de yon bèl djaz ke gen anpil jèn ki pase ladan. Si n pa site Zenglen. Ya, Zenglen, ya. E te kon lekòl li. Se te kon lekòl li jiska prezan. Ou konprann? Mwen kreyòl la te eseye fè yon bagay konsa tou. Ya, but kounya la, ann di ke. E pa kreyòl la non, se Ti Joe k fè l. Ya, Ti Joe. Ann pwojte nou vè lavni, ann di ke 10 an oubyen 15 an pral pase la. Èske nou panse n ap jwenn yon nèg tankou Arly Larivière devan Nu Look toujou? Monchè, men kòman, men kòman, men kòman l ap, men viv jan bagay la prale la, men kòman l ap ye. Se Arly Larivière, pou mwen menm, se Arly Larivière ap fin ale, l ale nèt a sa l te genyen l ale nèt, ap vin gen nouvo gwoup djaz, nouvo jèn djaz k ap k ap monte. Sa vle di non djaz la ap tou kraze, li tou kanpe la? L ap rete tankou yon ikon. L ap rete tankou yon ikon. N ap pale, n ap pale, n ap di konsa, o te gen. Menm jan kounye a n ap pale de Shoubou. Oh yeah, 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 jan yo te konn ap pale de Tabou Combo, bagay sa yo, yeah. Y ap ret lejandè, men. Se la wi ke, se la, se konsa m poze kesyon an, m mande ke, tankou, poukisa nou menm nou pa renmen kreye pepinyè nan sans ke lè nou ale, ann pran egzanp, yon lekòl tankou Sen Lik Gonzag. Sen Lik Gonzag, moun ki te fonde l la pa la ankò. Non. But kounye a, gen nouvo moun nan direksyon an ki fè ke enstitisyon an li still ap fonksyone. Paske pou nèg yo pa rete odela de yon senp gwoup djaz, ok, ou gon djaz, ok, Nu Look son djaz, nou pa rete odela de senp djaz la, ok, nou konnen ke lig vokal la, ou dimwens moun ki te fonde djaz la, li kòmanse pa la ankò, gen lòt ti jèn ki gen talan, ou mete l devan djaz la, bagay, ok, pou lè ke ou pa la, a vle di menm si moun sa ta mouri, 15 an, 20 an, 50 an de bagay, djaz la still la, l ap fonksyone, l ap toujou sòti albòm, l ap toujou konprann. Ou fin pa gen yon senp djaz, ou gen yon enstitisyon. Monchè, e, èske, ann di kòmsi, bon, vi, gade jan pèp nou an ye a tou. Kòmsi gen yon nivo ipokrizi k anraje antre nou menm. Nèg la, tankou ann pran egzanp Ale Lariviere. M p ap di e sa l, se sa, m pa di e sa l ye non, sa m pral di a la, m p ap di e sa l ye, men ann di Nèg la redi l bati djaz li, li rive pou kò l, pa t gon moun ki te pran men l vrèman. Sa vle di ou panse nèg sa pral pèdi tan l kreye moun dèyè. L ap di non monchè al pase menm mizè a. Non, ou konn poukisa m pa dakò sa ansanm avè w la? Non, m panse se yon bagay konsa l ye. Paske kisa ki fè yon djaz rive nan nenpòt kote li a? Se fanatik, piblik. Paske ou pa ka di yo pa ka sipòte w. 1, ou fè djaz la, ou achte materyèl. Tankou m pral ba w la. Lè m di w pa sipòte a, men nan ki sans wi? Tankou Misye pat vrèman gon on moun tankou on mentor. Bon bon, ou pa oblije genyen l, m pral ba w sa k fè w. Non m pa di l pat genyen l non. On egzanp m pran. Non, m pral ba w sa k fè w pa oblije genyen l. Ou konnen, tankou nou menm ki ap fè pòdkas sa la. Pòdkas la se yon pòdkas ki fèk, gade se premye fwa nou ap choute ansanm, ansanm la. Byen ke menm konn fè de ti videyo detache. An di ke 10 an, nan 10 an k pral vini la yo, nou kòmanse grandi, nou vin gon pi gwo platfòm. Ok? Nou pa ka di ke, ok, mikwo sa yo, pa t gen moun ki te ede n achte yo, kamera, pa t gen moun ki te ede n achte yo, pa sa, pa t gen moun ki te achte yo. Pandan ke moun sa yo k ap gade yo la, yo pote sipò. Si moun ap gade w, si w vin gen odyans, ou gon bèl odyans, moun ap like, moun ap share, platfòm ou kòmanse ap grandi, ou gen yon kantite moun, tankou pou djaz yo, gen moun k ap vin nan bal yo, gen moun k ap, yo, pa gen pi gwo kontribisyon ke sa non menn. Non, e pa kòmsi m di sa yo pa fèt non, tankou nòmalman, atis la ap toujou wè l. Paske se yo menm ki fè w kote w ye a, se yo k ba w, se yo k fè w antre lajan. Men m ap pale w de mantalite a, mantalite nou grandi avè l kòmsi ipokrizi, ti ipokrizi pa anba ki toujou gen, ki toujou genyen an. W ap wè, swiv pou wè, atis etchenmay yo plenyen pou sa anpil. Monchè, ban m di nou yon bagay klè. Nèg yo plenyen pou sa anpil, kòmsi pa gen love vre nan etchenmay la, toujou gon ti ipokrizi anba, men mantalite a, se. Ou wè vrè rezon an, pa sèlman ipokrizi, se yon, se yon, kòmsi m te ka di konsa, pè. pou yo pa pèdi, pou yo pa pèdi plas yo, pou yo pa pèdi sa yo konstwi a. Se sa. Jisteman. Se vrè rezon, vrè rezon se sa li ye. Paske yo gentan konnen otomatikman ke yo pran yon Yon pè ki pa yon reyalite. Ki ka pi bon pase yo. Se pa yon pè reyèl li ye paske kisa? Li pa reyèl vre. Non ap rete nan listwa. Li pa, li pa, li pa fòseman sa yo panse a vre, but men yo gentan mete l nan tèt yo, jan y ap grandi an, yo, èske kounye a yon ti jèn k ap antre nan yon djaz kounye a nan moman an la, li pral aksepte mache sou yon, sou yon pil prensip ke w pral ba li? Ann pran egzanp, ann pran egzanp, Barikad Crew ansanm ak Rockfam. Ann di ke nèg, nèg, kòm gen manm fondatè nan tou lè 2 djaz, nan tou lè 2 gwoup sa yo, gwoup rap sa yo, ann di ke nèg sa yo, ta gen kèk ti jèn la, yo wè ki gen talan epi ankadre yo di oke, nou 5 lan nou pral reprezante Barikad Crew, nou 5 lan nou pral reprezante Rockfam. N ap fè albòm, n ap kouman rele. Nou konnen sa p ap chanje anyen nan sa ansyen nèg yo reprezante, Katafal, Dejavu, bagay sa yo. Jamè. Ya. Paske e yo pyonye yo menn. Jisteman. Sa p ap chanje anyen. Okontrè, ou ede nèg, ti jèn sa yo pral ede non an stil rete pou l fè plis bagay toujou menn. E youn nan bagay mwen pastè a, pastè a plen anpil pou li. Ki pastè sa? Pastè pas monchè. Wi misye di isit nèg yo pa respekte nèg ki te fè wout yo pou yo a. Wi a gen sa tou. Paske kisa li ye nèg nèg Alò e pa isit non. Ayiti. Ya Ayiti. Nèg yo pa respekte ene yo. Isit li diferan. Isit isit oh wi isit. Non isit isit ou konn kouman li ye. Men se pwoblèm nan sa. Nèg yo nèg yo fè l on jan estrikti l on jan ke si on nèg ou fèk parèt nan biznis la e ke ou panse ou pral disrespect on ansyen nèg, on ansyen lejand, w ap tou, W ap tou fini la. Tou fini la. Ou pa fè yon bagay, ki sa k fè li diferan pa rapò avèk Ayiti? Se fason fonksyònman gran yo fè a. Olye ke yo ouvri pòt pou ti piti yo, yo plis sou bare yo. Ebyen sa m di w. E sa k fè m di w yo pa kreye pepinyè. Paske lè w ap kreye pepinyè a, se pa pou di w se, ou pa oblije kreye l. Sa vle di, lefèt ke w sipòte yon ti piti ki vin k ap, ou wè sa ap fè ti bagay li la. Wi, sa vle di yon piti l ap leve la, li konn rap, li konn bagay. Li jwenn li, li leve w pran l. Li manje l pa sou kont li. Menm kay l ap rete. Li ka gen machin l ap woule. Mizik li ap soti chak mwa. Tout bagay li nèt. Bon, nèg BBC yo te kòmanse a bagay sa. Tande wi, tande wi. Kòmsi tout bagay sa yo nèt kounya, an nèg pou nèg sa pa ta gen respè pou ou. Èske w konprann wi? Jamè monchè. Bon kounya la, kounya, èske kounya ou pral gen ase de kapasite tou pou leve, pou leve ti pepinyè sa yo la, pou fè tout sa yo. Non. Men kounya bagay yo vin chanje nan sans ke on nèg, kounya la avèk rezo sosyo yo, ou pa bezwen anpil bagay, di moman ke sa w ap fè a bon, mizik ou bon, ou kapab itilize TikTok, itilize Instagram, si w gen kèk kontak, kèk blogè la, ou fè video ou pase, sa w tande a la, boum, ou blow up. Premye moun ki pase nan bagay sa avèk rezo sosyo yo la, se Wendyy, aprè 32 de tè. Monchè, si pou rezo sosyo, Wendyy pa t ap pase non. Kòman sa? Non, bon, se sa yo fè l pase. Non, paske nan moman li t ap kòmanse a, Kamyonèt Ayiti, kamyonèt, motosiklèt. Non, li te kòmanse an emèjans. Li te kòmanse tou piti. Sa son lòt, wè, sa son lòt, sa son lòt istwa. Sa son lòt, sa son lòt. M p ap di l pa t ap pase paske. A lepòk, m pa kwè yo te konn ba l entèvyou, yo pa t. Non. Depi misye lage tou, lari a te gentan pran mizik la pou li tou. Non, gon lòt bagay. Se 4 memwa a lepòk ki fè misye pase l, ya. Paske afè de bagay, menm nan radyo pa t konn pase misye. Ya. Fò m klè ansanm avèk ou, paske yo te toujou, yo te toujou gon sèl, yo te gon sèl bagay pou yo te konn di konsa ke misye konn di betiz. Tankou, ou konn kouman m te konn wè l ye? E nan bò TNH la, nan antre Dèlma 33 a, lè motosiklèt yo la, on nèg gen dwa parèt avèk motosiklèt la, se ansanm avèk l ap fè son la, li gen mizik la, epi lòt nèg di, oh men ou gen bagay sa, ban mwen l pa Bluetooth. Li pran l pa Bluetooth. Alepòk te konn gen nèg, te konn gen nèg ki disponib tou avèk laptop yo tou, epi parèt la, M kwè Fantom, Fantom, Fantom pale de yon bagay konsa tou. Afè nèg lè anba, anba nan, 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 anba lavil la oubyen nan BPC. Kouman nèg, nèg motosiklèt, nèg kamyonèt, oubyen nèg, nèg ki konn gen, ou konn wè e bis bay, kanapevè yo bagay sa yo. Nèg yo jis parèt, y ap bay nèg, pran, pran jump oubyen 4 memwa, pran, yo met mizik pou ou epi bon. Lagè men kouman mizik la. Yo fè pwomosyon mizik la epi sa w tande a boum. Monchè. Tout moun konn mizik la, tout moun ap chante mizik la. Ya, se yon pil bagay man. Men kounye a la, nou vin gen rezo sosyo a nan bon sans li, nan sans ke nou gen plizyè aplikasyon, gen Instagram, gen Facebook, gen ya, tout bagay sa yo. E se si kounye a ou kapab benefisye de yo ankò. Yo. E m panse, bon, m fè nou konn yon bagay klè. Ou konnen, menm jan nou wè l se yon bèl opòtinite, konnen se yon bagay ki fè anpil atis parese tou. Nan ki sans? Nan sans, ok, men kisa k fè m di sa? Kòmsi pepinyè a? Non, nan fason ke jan sa vin evolye pa rapò sa avèk teknoloji an, tout sa yo, vin fè nèg yo tèlman parese. Alepòk, on nèg te plis a may li, te plis anvi travay pou l te soti tèt li paske l konnen ap gen anpil travay pou l fè. But kounye a on nèg ap just fè nenpòt sa l ye a, li gentan konnen ke l ap just post li sou YouTube, whatever sa l ye a, epi li konnen ke kanmenm l ap touche yon ti kòb sou YouTube, men whatever sou platfòm li ye a. Men alepòk, pou yon nèg te fè sa, Yeah, fòk ou te aranje w, fòk ou te met pye w sou beton an, e fòk w te konn ekri. Sa vle di fòk w te bay yon bagay ki santi bon. Non, m panse li konsa jiskaprezan, wi, paske ou mèt tande popilè ou popilè depi mizik ou pa bon m pa kwè Ayisyen ap konsome. Pou mwen, pou mwen, Ayisyen pa bay nenpòt moun pase. Pou m pale klè ansanm avè w. Pou menm bagay ki bon ou pa bay pase. Nèg yo vrèman parese. Trè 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 parese. Antoulèka, ti mesye, ti mesye, m kwè n gentan ap kouri sou 2 zèdtan la. 2 zèdtan pale, nèg yo vin rive nan stad tou, yo prèske pa fè beat ankò tou. Se yon afè de achte beat adwat agoch pou modifye yo. Avèk artificial intelligence. Wi, avèk entèlijans atifisyèl la. Se yon bagay. Nenpòt jan w bezwen beat la, w annik mande l epi. Yo! A wi. Jodi an la, m p ap ba w manti, nou pale. Nou pale. Nou pale. Nou pale. Tout sa ki gen yon kòmansman gen yon fen. E se te yon plezi pou nou te pote Albert Pod lakay ou. N ap di w mèsi ou menm ki pral pran ti tan w pou gade prèske 2 zèdtan videyo sa a. N ap remèsye moun ki sou TikTok yo. Mèsi e madanm mwen ki monte, ki kòmante, ki patisipe ansanm avè nou. Mèsi anpil lòt moun ki te kòmante, ki pataje. Mwen Estefò Nerland se kounye a l ap monte. Donk n ap remèsye tout moun nèt ki anbrase inisyativ sa a ke nou pran, ki se mete yon pòdkas sou pye jis pou nou kapab diskite de sijè ki tabou, dimwens de sijè ki daktyalite nan kominote nou an, e pote de konsèy tou tou sa. Ti mesye yo la, e ti jèn yo ye, mwen menm m kapab di menm ki pi gran la, m se yon papa, menm bab blanch m gentan genyen. Donk, n ap di nou mèsi ankò, epi m pa konn si ti mesye yo nou gon dènye mo, si n gon dènye mo lage l, epi. Bon, m ap di, m te vrèman, vrèman, vrèman kontan pataje moman sa, se swit ansanm avèk de konvèsasyon ke n te genyen, e m p ap ba w manti, mwen m se yon moun m vrèman fan, fan pou m koute, tande moun k ap pale, pale bagay, bon bagay. Sa vle di ke m toujou di sa, toutotan genyen tèt k ap panse, toutotan gen bon bagay k ap di, e toutotan tou gen bon bagay tou k ap fèt, ki gen pou fèt. So, m panse ke n ap la, e m te kontan tou, m panse ke n ap la. Ya, n ap la chak semèn, chak semèn, chak semèn, e pou nou toujou avèk nouvo, de diferan sijè tou, pou nou pale de tou, e m p ap di de ryen non, m pa imite. Non, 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 nou pa imite moun, nou fè afè pa nou, nou fè afè pa nou nan nivo pa nou, ou konprann, nou pa imite. Byen ke se toujou menm konsèp yo. Wè, toujou menm konsèp yo, pa neglije follow, pataje, fè tout bagay. Alèz. E pou nou ka toujou, si w gen kesyon tou, pa neglije. M ap salye sè m anba live la k fèk parèt la. Altidor Edlène, sa k gen la? Ya, pou nou ka kontinye, pou nou ka grandi ansanm. Ok? Ya, m panse ke nèg yo di esansyèl la deja e ke jan nou wè l la, se yon debi. Ok, so n ap remèsye tout fanatik yo ki t anba pod la, fanatik Jeff yo, e moun ki t ap comment yo, moun ki t ap bay opinyon yo, mèsi anpil. So, e konsa n ap fini. M panse se konsa n ap fini. Ok, mèsi tout moun. Epi a semèn pwochèn, n ap la. Anpil zanmi ki t ap mande pou mwen konsistan ansanm avèk videyo yo, m panse ke kounya la nou fini ansanm a studio a, byen ke madanm mwen gen kèk ti aranjman l ap fè. M panse semèn pwochèn n ap gen pou n viv e ti modifikasyon k ap gen pou fèt la ankò, jis pou n ka fè platfòm nan pi bèl. N ap di nou mèsi ankò epi A la pwochèn. A la pwochèn. A la pwochèn. Yeah. All right. Peace.